Medam e mesye, bonswa. Nou ankò trè kontan avèk ou pou katriyèm sòti emisyon Sa k Pase. Jounen jodi an, nou gen privilèj pou nou resevwa nan plato sa a yon sitwayen avan tou, yon òm dafè, yon biznisman, men yon moun ki angaje nan ede kominote an. Aprè midi an, nou pral gen privilèj pou li pale enpe de li, kiyès li ye, kote l sòti, ki pèmèt ke jounen jodi an la, li kapab nan pozisyon li rive ye an, pou li ap ede lòt moun. Se yon veritab plezi pou nou resevwa Mesye Dalancier Dalegrand. Avèk li, pandan yon ti tan, nou pral aprann konnen kiyès li ye egzakteman. Bonswa, Mesye Dalancier, kòman w ye? Bonswa, Mesye Jean Marc. Bonswa tout moun ki sou plato a. Bonswa a tout telespektatè ki pral koute. E je di bonjou egalman tout telespektatè ki pral koute, depandaman de ki kote e ki lè yo pral vizyalize show sa. Donk se yon plezi, se yon onè pou m sou plato a avèk nou. Trè byen, mèsi le fèt ke ou menm tou ou reponn envitasyon an, malgre lapli, ou vini kanmenm, ou pa, paske yo toujou di Ayisyen se 2 bagay li pè, se bal avèk lapli. Men kanmenm nou la a pou nou kapab record show sa a, e ansanm avèk ou, nou pral gade, konnen kiyès ou ye e ki travay w ap fè nan sosyete a. Donk nou menm atravè emisyon sa a, se sa n ap fè, idantifye tout moun k ap fè yon travay pozitif nan sosyete an pou nou pote l, pou nou mete pwojektè sou li. Premyè kesyon, Mesye Dalancier, ou se Ayisyen, ki kote w fèt, ki kote w sòti? Mèsi Jean Marc pou bèl rale sa a ke ou sot fè o debi. Si gen youn nan kalite ki fè m kòm moun, apa de lòt defo ke m gen, men nan pati, pami tout bèl kalite yo, se seryozite m, se ponktyalite m. Donk, lapli ou pa m t ap vini. Ok? Donk, an pasan, mwen fèt nan komin Piyon, komin Piyon ki se komin limitwòf antre depatman Nò e depatman Sant an Ayiti. E mwen fèt nan komin sa. E mwen kwè ke mwen pase anviwon 13 a 14 lane nan komin sa. Aprè sètifika mwen, mwen te kite l, mwen antre nan vil Kap Ayisyen, kote m t al kòmanse etid mwen. Ok, men avan menm sètifika ou gentan ale, nou pa pral twò rapid, men ou fèt nan yon fanmi, ou gen frè, ou gen sè, konbyen timoun, èske ou te leve avèk manman w ak papa w, kòman sa te ye? Bon, anfèt, mwen fèt nan yon fanmi ki modès. Bon, papa m se te yon ansyen militè, misye te nan yon ansyen milisyen, li te deja marye, fè fanmi li avèk yon madanm marye, yo te gen anviwon 6 timoun, ke sa m te konnen. Epi manman m ta pral vin gen relasyon avèk papa, e manman m fè anviwon 11 timoun avèk papa, m kwè gen nou 3, m kwè gen anviwon 3 ki mouri, m kwè nou 8 la aktyèlman la. Ok. Donk, mwen menm patikilyèman, mwen an fanmi, donk mwen genyen 3 timoun. Ok. Donk, men fanmi yo, yo pa isit Ozetazini, yo sitou ap viv an Ayiti. Donk, sa. Ok, men kijan sa te ye? Paske, an nou pa ekate reyalite sosyete ayisyèn nan. Yeah. Paske w ap di ke papa w se te yon mesye marye. Ouais. Donk, an nou konsidere tèm nan, nou pa stigmatize l, men lontan nou te konnen pitit madan marye, pitit deyò. Donk, ou menm ou te leve nan yon fanmi ki te, nou ta di ke pitit deyò. Donk, nou konnen ke yon moun k ap viv sitiyasyon sa a, li pa t janm osi fasil. Petèt ke m kwè se te sou dènye lwa ki te vote de rekonesans patènite, se te sou prezidan Martelly, e ki te pèmèt ke pa gen kesyon de pitit deyò, pitit anndan. Donk, quand il s'agit de pitit, tout pitit se pitit, yo gen menm dwa. Men lontan l pa t konsa. Kijan, èske sa pa t afekte anfans ou? Fon ti pale nou de sa. Wi, se yon trè bèl kesyon, Jean Marc. E depandaman, bon, m pa konnen pou lòt nasyon yo, men pou fanmi ayisyèn yo, wi, sa ap afekte w. Wi, sa te afekte fanmi pa m bò kote manman. E se yonn nan rezon ki fè m pa siyen e siyati papa m. Oh, ok. E an piske te deja gen de konfli pwobab, epi manman m te deja pran inisyativ li. Nou pot siyati manman nou. Wè, nou tout pote siyati manman nou. Dayè madanm marye a te di, non, pa gen bagay konsa, li p ap bay nou siyati li. Papa m, kòm m te di w talè a, se te yon ansyen milisyen, se yon nèg ki de karaktè. Se sa k fè misye gen yon bann pati ki a viv nan mwen. Si l di w wi, li di w wi. Si l di non, li di non. Si l di pa avè w, li pa avè w. Nan peryòd sa, papa m te sanse deja kite avèk madanm marye a. Li te fè, pou l te fè wout avèk manman m. Sa vle di li te nan kay avèk manman m. Nou tout, sa vle di nou tout ki pral vin fèt la, nou te toujou sou dominasyon manman m ak papa m nan kay. Oh, ok. Donk sa vle di ke nou te gentan jwenn chans. Wi, nou te jwenn chans sa. Paske fò nou fè nyans lan. Paske anpil dè fwa, alò fò nou mete kontèks lan pou oditè yo kapab konprann. Lè yon mesye marye al fè timoun deyò, anpil dè fwa li konn pa jwenn chans pou l viv avèk timoun sa ki fèt andeyò de fanmi lan, ou di mwens andeyò di maryaj lan. Li ka toujou fon kout tèt al pase wè l, men li, timoun fanmi sa gen dwa pa janm jwenn chans pou y ap leve pou yo wè papa yo chak maten k ap dòmi leve ansanm avèk yo. Donk ou menm se te yon chans pou ou, pou te omwen jwenn papa w ki leve ansanm avèk ou pandan w ap grandi. Monchè, se yon trè bòn remak, paske nou te gen, m te, nan sans sa m te ka di, m te vrèman ere, piske m te gen chans leve avèk papa m e avèk manman m. Donk m te wè kòman papa m ap tranche, kòman papa m ap deside. Se te yon fèmye, papa m se te yon fèmye, manman m se te yon kòmèsant, donk ki toujou chak jou nan semèn nan, li nan yon mache nan yon komin diferan. Donk se te konsa manman m ye. Yon madan Sara, donk si m ta va bay li konsa. Donk m te gen chans sa, kote m te ap wè papa m ki te toujou ap enterese nou al nan aktivite pa l a la kanpay. Donk, al wè kòman l ap sekle, al wè kòman l ap fè konbit, al wè kòman l ap egzèse biznis li. Te gen moulen k ap woule kannasik, yo fè kleren, de bagay konsa. Epi manman m tou dèfwa ki switch avèk nou lè nou rete lakay. Donk, li dèfwa fè nou kenbe lòt timoun ki pi piti yo. E dèfwa manman m te fè nou ale avè l nan mache pou n al wè kisa l ap fè pou n al ede l pote egalman. Ok. Ok, donk nou te patisipe nan tout sa k ap fèt nan anndan kay la. Efektivman, wi, nou tout te gen chans sa. Se kòmsi m te ka di w, dèfwa, lè vakans, nou tout ale lakanpay kote n al woule kannasik, konprann, pou nou fè siwo ki pral transfòme an kleren. Men lè se pa sa, manman m, swa yon moun ret lakay la pou clean, pou asire ou sipèvize ti pi piti ki lakay yo. Men apa de sa, tout rès moun yo, yo chak ale a la kanpay oubyen amwens pou ale lekòl. Ok, manman w li menm se te machann? Wi. Ok. Manman m se yon komèsant, se li vann tout bagay. Manman m vann diri, li vann sèl, li vann lwil, li vann kleren, donk li vann tout bagay. Ok. Men kòman anbyans lan te ye nan kay lan? Kòman, pa egzanp, nan anfans ou, ki sa w te sonje kòm souvenir, petèt jwèt ki te konn gen nan epòk pa w, lè vakans, lè desanm pral rive, kòman sa te ye? Paske nou konnen ke gon reyalite, Pòtoprens gon reyalite pa l. An pwovens yo gen reyalite pa yo. Kounye a de nos jours, gen anpil timoun ki fèt Ozetazini la ki pa konn sa n ap di yo la. Fon ti raple yo pou nou, paske nou ka remake ke isit la la, depi timoun nan fèt, gon detachman menm avèk paran l, paske depi timoun nan fèt yo lage yon tablèt nan men l, depi l leve jiskaske l dòmi, afè de jwe, de familyarize l avèk fanmi l, manman l, papa l, pa gen sa bò isit. Donk nou menm, fon ti eksplike moun sa yo kòman sa te ye nan epòk pa w. Bon, monchè, ou wè aspè sa, trè souvan mwen gen chans pataje sa avèk kèlke moun pou m di ke m pa jwi anfans mwen. M pa jwi anfans mwen pou plizyè rezon. Mwen m se yon nèg ki te toujou pèch baton. Papa m tou se te yon ansyen milisyen, donk li gen karaktè l. Manman m tou si lè l vin sot nan mache a, li pa jwenn dlo la, li pa jwenn bwa la, w ap kale. Papa m si li vini, te jwenn ou la, ou t ap jwe boul, kòmsi ou pa t al nan jaden an zanmi m, ou pa t al chanje bèt yo, w ap pran baton. Donk sa fè ke nou te toujou a la volerie. Donk, men sa pa t anpeche timoun ke nou te ye, lè nou sot lekòl, papa pa la, manman pa la. Wi, pou nou pwofite fè ti jwèt nou. Dlo a pa pral pran, bwa pral chèche an reta. Men n ap jwe ti boul. Nou jwe ti boul nou, nou jwe chenè, chenè, tekemab, pepsi, tekemab. Ou konprann? Byen ke nou pa t ka ale twò lwen, men nou konn fè ti jwèt nou nòmalman. Antre nou. Nou konn degaje nou ase byen antre frè, antre lòt jèn timoun ki te nan menm katye avèk nou. Ki te sitou nan lakou. Lontan se te yon kesyon de lakou. Egzakteman. Anplis ke teren, te gen yon teren foutbòl ki pa t twò lwen nou, byen ke nou pa t kapab ale regilyèman, men nou konn ale. E timoun nou ye, n ale. Ok, ok. Men èske w te dezòd anpil lòt timoun? Pandan w di èske m te dezòd, Jean Marc, se yon trè bèl kesyon. Èske m te dezòd? Jeneralman, yo di tout timoun. Paske nou wè ke se yon nèg ki strik, ki, donk dèfwa ke fò n ta abòde sa, le pli souvan moun ki strik yo gen de reyalite. Pa egzanp, m sonje te gen yon pwofesè m ki te vrèman strik, tout moun te pè l. M pwofite salye memwa li, ki se, li apèn mouri, ki a kèlke swa kèlke jou, semèn, e se Michel Philippe Lerbourg, ke mwen salye memwa li, e ki te konsidere m tankou yon papa. Men an reyalite, lè w wè moun sa yo strik, se lè m vin pi pwòch li, li vin fè m konprann ke se paske lè l te piti, li te ekstrèmeman dezòd. Donk, a chak fwa li wè yon timoun k ap fè dezòd, ki tibilan lekòl, sa raple l anfans li. Donk, se sa k fè m poze w kesyon, èske ou menm ou te dezòd? Ok, m pral rakonte yon ti anekdòt, w ap wè èske m te dezòd ou pa. Wi, m ka te fè ti dezòd, men lè m ap sonje lè m fin fè filozofi mwen nan Lise Nasyonal Philippe Guerrier Cap Haïtien, epi m te desann a la kanpay, te gen yon gwo diskisyon lakay la, m tande yon gwo diskisyon, sa ap di men kiyès timoun yo kale plis, men kiyès manman konn kale plis, men kiyès papa konn kale plis. M te tande papa m k ap diskite ki di ke l pa janm kale m. Li di pa janm kale m. Waw. Donk se mwen ki ta pral di papa, ou te kale m. Èske w konprann? Di ou te kale m pou anviwon 2 ou 3 fwa, ou te kite m chita yon kote, epi lè w vini, se te a la kanpay, epi m te pè, m tande kann yo ap fè bwi, m pè, m panse gen bèt, m deplase, lè w vini w ap rele m, timoun ke m ye, m ap reponn ou, ou pa ka tande m, lè m vini ou kale m. Paske w di si te gen yon bagay pou te fè, ou pa t ap kite m lè w kale m. Te gen yon lè ankò, te gen yon sware, paran, ki, nou te gen yon enstriksyon de paran. Si granmoun vin la, y ap pale, ou menm timoun se al chita. Deplase. Ya. Bon, piske te bò 6 è di swa, donk gen moun ki vin kote paran yo. Epi lalin klè, timoun ap jwe ti tèt mamit, y ap fè ti djaz yo. Nou menm tou n al pran ti bagay, se tou pre anfas paran yo. M gen yon gran frè k al fè jouda. Li te la tou wi. On ti tan l tounen la li di papa men nèg yo nan djaz. Monchè lè n tounen yo ban nou de twa vole kategorikman. Paske nou t al nan jwèt on timoun. Donk se pat bagay grav ke yo kale nou. Te gon lòt aktivite ankò yo te kale, manman m te kale nou. Ou konprann? Se yon bagay vodou ki te genyen, nou t al chanje bèt. Men gran frè a li k pi gran an, Si nou wè li di l ap fè yon ti gade, nou jis rete la. Gade, gade, tan ap pase, m p ap ba w manti. E minwi, inè vin rive, lapli, nou pa ka, kounye a nou vin pè. Enben, lè n rive, yo kale nou. Yo Paske yo pa t voye nou. Te gen yon kòd la, m p ap ba w manti, Jean Marc. Nou pran baton. Non, yo mare nou ak kout kòd. Èske w konprann sa m di la? Non, se sa. Donk, sa yo make m. Mwen menm, tout lè yo kale m, yo la. Paske petèt se inik timoun ke m sonje yon frè t ap kale m, m t ap di papa m mèsi paske l ap kale m. Kòman sa? Sa te sèvi m yon jouman lakay la. Se kouman w ap kale yon moun epi w ap di papa w mèsi. Non, men pou ki sa k te pase nan tèt ou la alepòk? Non, petèt timoun ke m pa wè pou kisa yo kale m nan. Ok. M pa ka wè l e m pa ka fè dezòd avèk paran, se paran li ye. E m ap di l mèsi pou sa. Ya, m di l mèsi, bon. Sa te sèvi m yon jouman lakay la. Se w ap, y ap kale yon moun epi l ap di, olye li fache, men l ap di paran men. Donk, men, sa yo, petèt lè nou te timoun, nou te wè ke se te mal paran nou t ap fè. Men tout sa yo kontribye nan moun nou vin nou ye jounen jodi an la. Men antre de paran w yo, manman w avèk papa w, kiyès nan yo de an ou te pi pwòch? Ou te pi alèz lè w vin ap grandi? Monchè, pou m ba w verite an, li te gen de tandans. Se pa rapò jan, pou mwen menm, jan manman m te konprann nou kòm timoun. Manman m ta, nan yon sans, te sipoze pi pwòch nou. Men pa rapò a tip timoun ke m ye an, dèfwa m santi m fon ti kras pi pwòch papa m, malgre severite papa m. Ok. Donk, se kòmsi pou mwen menm, pa rapò a gran frè m, pou mwen manman m pa t twò renmen m, menm si manman m toujou ap di, anpil lòt frè di manman m renmen m anpil, men pou mwen menm se papa m ki te plis renmen m. Kòman eksplike sa? Wè, alò m di w se pou mwen menm nan yon sans. M di w byen ke nou te krent papa m pa rapò a disiplin li, sè ke gen yon distans kèlke pa, men manman m ta vin te sanse pi pwòch nou, paske se li ki fè manje pou nou, se li ki lave pou nou, se l ale lave avèk nou, l al nan mache avèk nou, ou konprann? Nou te yon ti jan krent papa m pa rapò a seryozite papa m, ou konprann? Men, au fil des temps, lè m kòmanse ap grandi, lè m kòmanse nan segondè, lè m al nan inivèsite, papa m te vin pi pwòch mwen psikolojikman palan. Paske m vin kite a la kanpay pou m ale lavil, enben se tout disiplin papa m te konn ap enkilke nan tèt mwen yo, se yo k ap fè m viv pandan m lavil la. Papa m di pa fè dis, papa m di pa fè dat. Epi m nan disiplin mwen, tout moun ap di m ki kote nou soti? Poukisa nou diferan de lòt mesye sa yo ki soti nan lòt kote nou yo? Kounye a m vin ap kwè, enben tout sa papa m konn ap di m ak manman m yo, yo bon. Men plis yon seri de prensip, yon seri de enstriksyon, yo plis te soti de papa m. Manman m sevè paske manman m l ap pran kout sandal la, l ap ba w nenpòt sa k vin l ap pran w. Èske w konprann sa m di la? Men gen de bagay papa m konn di pa seryozite li, pa severite li, yo toujou nan mwen, toujou make mwen. Ya. Paske, donk, deja, ou te gentan wè, bon, m ta kab di, èske sa se te yon double chans? Le fèt ke, 1, papa w se te yon militè, paske jeneralman, malerezman, kounye a la, nou pa gen sa ankò, men lontan, lè w te di yon moun se te yon militè, se te yon moun ki te egzak, se te yon moun ki te dwat, se te yon moun ki te, jan w di an, sevè, lè l di wi, se wi, lè l bon, lè l respekte l, epi ou te vin, li te vin kreye yon sètèn konfyans lakay ou. Wi, sa li mache. Paske non sèlman papa m li gon jan li akt, li gon jan li pase enstriksyon li, li gon jan l leve w, pa gen kesyon li twò ta pou w pa leve nan kabann, kèlkeswa li te 3 zè di maten, kit ou te nan, nou t ap woule kann nan moulen andeyò, kit li pa gen lè pou l pa leve li menm. W ap wè l pran koulin li, li soti, se aprè l ap di w bon, wi te gen djab ki te grennen dife, li pa t pè, papa m pa pè anyen. Sa tou vin ap mete konfyans nan nou tou, ke nou pa dwe pè. Ou konprann, sa te vrèman ede nou. Donk, sa vle di ke li trè enpòtan ke jeneralman moun k ap leve timoun, se sa k fè yo toujou di prezans paran yo enpòtan. Paske jeneralman, premye moun nan pran kòm egzanp, se modèl kòm, se manman l avèk papa l. Wi, mwen menm m kapab di sa, e se youn nan bagay ki enspire m, piske m wè kijan e m enspire de manman m, de papa m. Manman m toujou di m gon pati lè m ap lè m ap act, lè m ap viv nan lavi, ki fè l santi ke li gen yon pati nan mwen. Men tou, m gon lòt pati ki de papa m ki nan mwen. Alò, si m kab di l konsa, kote severite an, ou pran l kot papa w, men kote imanis lan, ede bon moun pa ka wè moun ap soufri an, toujou prè pou ede an, ou vin sa de manman w. Wi, manman m li toujou di klè. Li di le côté debrouillard, se lakay li m pran l. Konprann? Paske li gen de bagay lè m pral eksplike w pi devan nan kesyon biznis, donk fò w debrouillard. Papa m gen de risk li pa vle pran. Li pa vle pran. Men manman m li pa pè pran risk. Donk lè manman m wè dèfwa m ap fè yon seri de bagay, li di sa se mwen. Sa se li menm ki nan mwen. Imajine w ka lekòl ou tou prè kay ou, lè w pa konn leson, y ap rele paran w. Donk, m te toujou sou presyon. Pandansetan, m pa t gen anpil tan lakay, paske nou toujou, y ap voye nou nan jaden, al chèche bwa, al chèche dlo, donk nou pa gen tan. Men fò w konn leson. Fò w fè devwa. E paran yo pa twò konn li ke sa. Donk, m te toujou sou presyon. E depi yo vin chèche yo, pou yo nan lekòl, y ap kale w. A wi. Donk, sa te tou, te motive m, e te gon gwo pwoblèm. M pa t janm gen tout liv mwen. Donk, si m gen 3 su 9, mwen ak yon gran frè m, paske nou te vin nan menm klas, m p ap gen 4. Nou tou lè de, si nou gen 3 liv oubyen 4 liv, nou p ap gen 5 su 9. Donk, sa te poze yon gwo pwoblèm, men m toujou fè efò, m te mete m zanmi avèk yon seri de timoun ki soti alakanpay. Swa lè yo nan rekreyasyon, yo menm, y al manje, y al pran plezi. Mwen, m prete liv yo. M prete liv nan men yo. M gentan fè yon jan, si te gen 5, 6 nimewo leson, m fè yon jan m etidye ti nimewo ki pi piti yo. Epi m gentan ale nan gwo nimewo yo, sitou kon nan istwa, epi nan jeyografi. Epi m gentan etidye, m fè yon rabache gwo nimewo yo, paske mwen m te pè baton. Epi konsa, majorite dè fwa, pwofesè toujou wè m konn leson. Kou yo fin poze m leson an, m konnen yo ban m al fè lòt resite. Donk, nan primè, se te konsa bagay la ye. Donk, konsa, m te reyisi fè primè mwen, ki te vrèman difisil pou nou. M sonje lekòl la te voye nenpòt 40 konbyen elèv al nan egzamen. Sètifika. Men se te, wi, nan sètifika. Sa se te gwo bagay alepòk, en. Wi, se gwo bagay. Lè w pral sètifika, pral desann sètifika. Bagay tèt chaje. Pou paran w pral desann mennen w lavil al achte rad. Wi, gwo koze. Kounye a mwen menm, m pa janm bliye jou sa. Epi sou 47 konnen se nou 6 elèv ki ta pral bon nan pwomosyon an, se yon bagay tèt chaje. E lè yo ban m, lè yo ban m rezilta, ki kote ou konnen m jwenn li? Pandan m ap chanje bèt a la kanpay, yo ban m rezilta. Donk, m pa bezwen di w kòman m kontan. Alepòk, se te nan radyo pou y ap site non moun. Wi, se nan radyo, donk fò w deplase pou w al pran li. On a te gen moun ki t ap vin a la kanpay, pandan mwen m te deja a la kanpay, ap chanje bèt nan jaden papa m, nan fèm kote l te genyen. Ebyen, se la yo ban m nouvèl di, ou reyisi wi! Ou reyisi, bon, m pa bezwen di w, m kriye de jwa, monchè. M kriye de jwa. Oh, bon, bon, bon. Donk, kounye a la, fin bon an kounye a, Manman m te toujou di, ki kote yo pral mete nou kounye a pou n al fè lekòl segondè a? C'était la grande question. Gen, manman m te gen moun li Sen Rafayèl, ki se yon komin ki tou prè, se awondisman ke Piyon twouve l anba li. Epi nou te gen vil Ench, ki tou prè nou, ke majorite e timoun ki sot nan lekòl Piyon, yo ale lekòl Ench. Men, difè ke te gon mouvman e malfektè, m te ka di, nan zòn, nan Ench, souvan timoun mouri de fason malefik. Paran yo te toujou doute, èske yo dwe voye nou Ench, oubyen èske yo dwe voye nou Sen Rafayèl kote manman m gen fanmi li, ke manman m tou te leve la. Kounye a la, briskeman, te gen yon jennonm, pandan m te lekòl nan primè la, ki te, misye te apresye mwen, epi l te gen yon ti dam li te bezwen renmen avèk li, ki te rete kay grandpapa m, epi misye pale avè m, li di m fè l renmen avèk ti dam sa, epi l ap fè m, li prale lekòl avè m lavil nan Kap Ayisyen. Men mwen menm m te toujou gen sans gentleman nan lakay mwen, m te di, pa gen pwoblèm monchè, si w vle pale a dam nan, m ap fè w pale avè l. M fè yon jan ke vrèman m fè misye pale avèk dam nan, menm si dam nan pa t renmen avèk misye aprè, men vrèman plizyè fwa yo pale, epi misye kenbe zanmitay la, epi sa vin mete ide al lekòl nan vil Kap Ayisyen bò kote paran yo, epi se konsa m vin rive al lekòl nan vil Kap Ayisyen, chans mwen m al konpoze nan Lise Nasyonal Philippe Guerrier ki nan Kap Ayisyen, nan ri 25 26 H, donk m p ap janm bliye batiman sa, epi chans pa m, aprè konkou, m wè yo mete non m afiche ke m bon nan konkou a. Epi m pase 7 an Lise Nasyonal Philippe Guerrier, kounye a vin gen yon lòt dilèm. Aprè lè w soti lise, de ki sa l ye? San m pa bliye ke pandan m te, pandan m t ap fè segondè, lè m te nan klas segond, m t al etidye videyografi pandan yon tan. Ok. Ok, pandan yon ti tan, m te loreya, m te premye loreya nan pwomosyon pandan m t ap etidye fotografi avèk videyografi. La nou te an 2099 yo. 99, 2000 yo, se te lè sa, m te premye loreya. Donk, pou m kontinye avèk kesyon inivèsite a, lè m soti nan lise, donk, 7 an lise, donk, nèg kontan, nou pa janm rekale. De lè n fenk fin bon nan filozofi, pa rapò a sa ke nou menm, kòm jèn, t ap pale nan klas, se te lamedsin ki te enspire. Donk, malerezman, lè n vin fini, m ap gade mwayen ekonomik papa m, kesyon pou m ta jwenn yon bous, m te fè demach bous pou m wè si m ta jwenn oprè de menm enstitisyon sa a ki rele Byenfezans. M te kontakte doktè Guy Théodore an pèsòn lakay li pou m jwenn yon bous. Malerezman, m te malveni. Donk, m te malveni paske te gen yon kesyon politik alepòk. Fò w ta yon ti jan, m te ka di, wi, fò w ta sipè branche. Byen ke m te branche, paske m te gen kat politik mwen, m te nan gwoup politik ke li menm li t ap, ke Adeba, li te nan, se te, mwen te nan Adeba alepòk, men petèt pa konn sa, te gen yon kesyon de moun ke l santi ki avèk li, se pa kesyon de tout moun ki nan gwoup politik li, men se moun ke l santi ki fè sa ke l ta bezwen. Donk, m pa t gen chans lan, m p ap ba w manti, m pa t ka rete chita, lòt dinamik vin nan tèt mwen, e se konsa m te di, e aprè kesyon papa m te di y ap voye m Miami an, m te di m pa ka rete tann Miami pou tèt la p ap pran anyen, m te di voye m etidye yon ti kontablite enfòmatize pou tèt la toujou ap chofe. Lè m wè aprè 2 pèt konsekitiv paran yo fèt, yo pèdi yon plizyè bèf papa m ta pral vann pou te jwenn kòb pou kòmanse pwojè voye m Miami an, li echwe. Yon dezyèm, yon pakèt kochon, chatre kochon t ap prepare, yo vòlè tout. M te di papa m, donk kite m definitivman, m ap fèmen pwojè kontablite pou 2 zan an, nou kite dosye Miami an, ban m ale nan inivèsite, mwen kwè depi m al nan inivèsite, mwen vin yon pwofesyonèl, m ap travay, m ap kreye enfliyans, m ap ka jwenn mwayen pou m ale Miami. E se konsa, tout sa m te di yo vre, se yo ki pral fèt aprè. Ok, bon, ou pa ale Miami, men ou ale Okap, ou ale nan jesyon. Alò, m ap pale tout kesyon pandan, m pa t ale, aprè se, m ap pale de, aprè sètifika, m te deja kite Piyon. Ok. Mwen monte Cap-Haïtien, m fè 7 an nan lise Philippe Guerrier. Ok, ou fè tout segondè ou Cap-Haïtien. M fè tout segondè m o Cap-Haïtien. Donk, De la etan, paske fò w tounen dèfwa back and front a la kanpay. Yeah, lè vakans. Egzakteman. Men m toujou nan vil la kote m ap etidye, m pral gen chans al nan Inivèsite Notre Dame. Paske papa m vin tonbe dakò. Ok. Epi manman m tonbe dakò, paske dèfwa se manman m ki motè a, ki pral fè tout kase lo fè lo pou jwenn kòb la. Papa m se li k ap bay direktiv la. Depi l di wi, manman m dèyè l, epi n avanse. Trè byen. Trè byen. Vwala, medam e mesye, la nou se premye etap emisyon an ki fini la, kote nou sot wè ansanm avèk mesye Dalanceda Legrand, premyè pati vi li, kijan li kòmanse, kijan li grandi, kijan li leve, e tout cheminman ni ki pral pèmèt ke li rive moun li ye jounen jodi a, veritab pwofesyonèl, veritab biznisman, veritab antreprenè, e veritab homme de cœur tou. Men gon lòt bagay nou pa bliye, veritab père de famille responsab ke li ye an tou. Mèsi. Donk sa, se pral pou dezyèm pati emisyon Sa k Pase aprè poz lan, medam e mesye, rete branche. Medam e mesye, nou retounen pou dezyèm pati emisyon Sa k Pase. Jan nou te anonse l lan, nou gen ansanm avèk nou mesye Dalanceda Legrand, avèk li ki se envite nou jounen jodi a. Emisyon sa rele Sa k Pase. Ou kapab gen posiblite pou swiv nou sou paj YouTube nou ak paj Facebook nou ki se Jean Marc Proto, JM Production, e ba nou ti like, abòne avèk nou pou kapab genyen tout emisyon ki genyen yo, epi pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou pou di nou sa w panse, kesyon tou ou ta moute nan tèt ou, ou ta renmen poze envite yo, ou kapab voye l nan yon ti kòmantè ba nou. Mentnan Mesye Dalancier, nou retounen. Ou retounen Okap, ou al fè etid inivèsitè ou. Kounye a la, ou kòmanse jèn gason, ou kòmanse wè lavi an yon lòt fason. Kisa ki pral motive w? Èske lè w nan inivèsite a, kòm anpil lòt jèn, ou ale pou pran yon diplòm pou al travay avèk moun, pou jwenn yon djòb, oudimwens depi lè ou ap kòmanse etidye, pou di, hum, pa rapò avèk jan m te wè manman m, papa m ap degaje m, bon mwen menm tou sans de lidèchip sa, de kreyativite sa kòmanse devlope lakay ou, pou di mwen menm lè m fini, afè al travay a moun mete lè a moun nan, m pral kòmanse pa kreye pwòp biznis pa m. Pou m t al nan fakilte an, aprè ke m te fin jwenn apwobasyon paran yo, manman m ak papa m, m sonje m te òganize, m te jwenn kòb enskripsyon. M al nan Inivèsite Notre Dame, m enskri, m jwenn tout papye, m relve de nòt mwen, bagay sa yo. M prepare konkou an. Chans pa m, lè m ale, m te gen de sekretè ki te rekonèt mwen depi lè m te nan segondè, ki te toujou ap motive m, yo te apresye m, yo wè m soti a la kanpay, epi m ap toujou ap etidye. Epi lè tout moun ap tann, paske se gon bann gwo lekòl ki te vin nan konkou a, gon bann moun ki soti Collège Notre Dame, e chez les Frères de l'Instruction Chrétienne, yo tout moun ap tann rezilta. Epi pandan m chita tou dousman, byen saj, epi youn nan sekretè yo ta pral di m, ou pa menm bezwen chita la, ou deja bon. Donk sa se te yon gwo bagay. Men pou m te rive la, kòb, lè yo fin di m bon kounye a la, yo mete yon lis Fò tout moun vin peye frè, li gon frè jenero. Frè jenero, frè d'admisyon. Wi, gon frè d'admisyon, gon frè jenero, si w pa peye l, w ap pèdi plas. Yeah. Mwen m fin bon, se vre, men kounye a la, m gon lòt pwoblèm. Èske m ap nan fakilte a vre? Kote kòb sa? M pa jwenn kòb la, paran pa janm ka voye l, enben la deja se yon sans antreprenarya ki pral devlope lakay mwen pou m kòmanse tcheke kòb. Paske m di m p ap pèdi opòtinite sa. Epi m tcheke, m tcheke, m jwenn yon fi, m fè yon konpwomi avè l san m pa gen anyen. Lè w di konpwomi an, fò w ti pale nou plis. Yon konpwomi paske m di, men sa m ka fè, men sa paran an fè, men kisa, men kòman m ap fè pou m remèt li kòb sa ke yo mande m nan. Epi li prete m kòb la. Oh, ok, ok. E pa t renmen w t al renmen avè l. Non, non, non. Alò, dam sa, li, se yon regrete memwa, li mouri kounye a. Wow. Men, anfèt, li te gen yon relasyon santimantal avèk yon kouzen m. Ok. Men, m ale kote li, m pa t move moun, m pa t gen yon move konpòteman, li te apresye m kèlkepa, epi li di m, m prete w kòb la. Epi m pran kòb la, m al peye frè Juniro sa, men kòman m kòmanse ap swiv klas san paran poko menm konnen, paske yo menm yo konnen yo poko janm voye kòb, yo panse m poko janm al lekòl, men mwen m gentan kòmanse ap swiv klas. Sa se pou kesyon inivèsite an. Men tout pandan m nan inivèsite an, chak pou lè kòb rive pou m peye se yon veritab pwoblèm. Dèfwa m te santi m imilye nan fakilte a, paske m toujou dèfwa gon kantite è m pa swiv nan klas yo. Paske, wi, chak fwa dekana vini pou li fè apèl, tout moun ki poko peye, vide lasal. Vide lasal. Bon, gen de aspè. Si n gentan wè dekana ap vini, nou jete kò nou. Men dèfwa, dekana gon jan li òganize, lè yo rive dèfwa ou pa wè si y ap rive, dèfwa ou pran bal la, rete la. Pou y ap di w ou menm, ou pa gen dwa tounen la, yo pran nòt sou ou pou w pa tounen ankò. Donk, sa fè m te toujou ap pèdi yon kantite kou e ki gen enpak sou rezilta egzamen yo. Sa fè ke m te vin, pou m pa t pèdi, pase m tou, pase m gen objektif. Wi, m ap pèdi klas, men m toujou ap fè efò tou, gon kantite matyè m toujou reyisi, paske nan Notre Dame, li gon kesyon de 2 pwen de kalite, sa vle di, fò w pase chak matyè ak pi piti nòt 7 sur 10. Sa fè ke nou toujou ap fè efò, gon kantite m pase, men gon kantite m pa pase, piske m pa janm swiv kou yo nèt, e e pa tout etidyan ki pral ba w nòt yo. Donk sa te kreye yon veritab pwoblèm pou mwen, men m te toujou ap chèche yon altènativ. M p ap janm bliye sa, lè paran yo poko janm voye, m toujou ap fè demach, m gen yon paran ki rele Jean Joseph Veve, misye ap viv nan New Jersey kounye a, e m sonje yon lè, lè m ap pase anpil mizè, m gen pwomosyon k kòmanse vle ale kite m, paske se yon pwomosyon, se yon sistèm kredi, donk m gon bann kou m pa, m pa, m poko pase, donk m pa ka ale nan menm rate ak lòt moun yo k peye, ki reyisi matyè yo. Nan mwen m pral pèdi, epi paran, pa, parenn sa a. M p ap janm bliye, misye te konn, se yon moun legliz, li te konn ap priye avèk mwen, li toujou ap di se gran nèg, li te di m, m ap rele w gran nèg paske ou se yon gran nèg. Epi m di, wè, wè, li di se pou, se pou w rele m gran nèg, m ap rele w gran nèg. Paske depi w nan liy kouri la, ou se yon gran nèg. Sa fè depi m wè l w ap tande rele m gran nèg. Konprann li menm, mwen m ap rele l tou. Li te deja Egzakteman. sa nan ou. Li te souvan ap priye avèk nou. Waw. Li te toujou di kontinye, kontinye konsa. M p ap ba w manti, pou la premye fwa, se parenn sa k pral fè m konn sa rele transfè dola ameriken. Epi, men m te gen yon marenn, madanm misye poko te vwayaje, men marenn sa te vrèman apresye m, nan sans li, se marenn Gertha, li te rele, m kwè yo New Jersey. Epi, yon lè m kwè li te voye swa 100 dola oubyen 50 dola ameriken pou la premye fwa. Mwen m fè fèt. M pa t janm gen moun nan peyi etranje ki te janm konsa mwen. M gen enpresyon se premye fwa yon moun nan fanmi mwen jwenn yon transfè Ozetazini. Èske w konprann? Se yon bagay tèt chaje. M kontan. Kounye a, m pran kòb sa, m konplete ti sa paran pral voye an reta pou m kòmanse peye kou. Pou m wè si m a ratrape lòt pwomosyon ki gentan prale kite m. Epi m pa konn si te Bondye ki pale nan kè parenn nan, se te yon bon moun li te toujou ye. Epi yon lè, sou dèfen prezidan Preval, li pral, te yon lè kòb ameriken an te monte. Misye pral voye, m rete konsa aprè m te fin nan konvèsasyon an, mwen voye anviwon 300 dola ameriken. Mezanmi, m santi m gran nèg. M rele anmwey pou yon dezyèm fwa. Mwen ap pran tout kòb sa, mete ak sa paran voye pou mwen, epi m di m pral gonfle ponyèt mwen pou tout kou yo m te an reta yo, pou m pran tout. Alaverite, m fè anpil efò, m pase prèske tout kou yo. Deja la, pou mete m nan menm nivo avèk lòt yo. Deja la, se te yon veritab kalvè. Kalvè. Ou konprann, pou oblije gen de kou ou renmen, epi se nan moman sa kou pi renmen yo, se ap vin fè apèl, yo mete w deyò, ou oblije ap fè jimnastik, ou gon prestans pou ap kenbe pa rapò avèk lòt kamarad ou yo. Waw. Se ton veritab pwoblèm. Alò sa se vrèman reyalite pou anpil jèn ayisyen. E sa le pli souvan konn motive yo tou. Se le pli souvan konn wè se stil de moun sa yo ki toujou plis bay rezilta e ki toujou pi reyisi. Paske tout sa w ap di yo la, etap sa yo tou m te konn pase yo lè m te nan lekòl teknik, lè m te nan fakilte, e menm lè m te nan lekòl segondè tou, dèfwa sa konn rive, lè y ap fin fè apèl, ou poko peye, donk ou oblije swa gentan pran pèmisyon avan, pou yo, paske pou y ap vin site non, pou yo oblije ap pran sak ou, al chita sou lakou, men sa pa t, sa ou konprann, sa yo te konn plis motive w. Pou ke nou petèt nan moman n pa t konprann bagay lan, Men kèlkepa li te kòmsi deklannche yon bagay lakay nou pou ke tout sa n ap fè nou pran n avèk seryozite. Wè, sa rete yon istwa vivant pou tout moun lakay mwen paske chak fwa yo retounen m nan inivèsite sa. Pandan tanzantan m ap raple paran yo pou voye kòb la. Lè yo retounen m kounye a, m pa gen lechwa. Se m jete m a la kanpay. E sa rete yon istwa pou tout moun, Dalansye, Dalansye, men sa l te konn fè, men sa l te konn fè lè bagay yo difisil lakay la. Depi li poko jwenn kòb lekòl sa, lè rive a la kanpay, li p ap manje, li p ap ret lakay la paske valiz mwen toujou nan do m, se ti kòb la m vin chèche. Mwen te rive yon lè m di manman m, nou pa bezwen achte ni soulye pou mwen, ni rad pou mwen, degaje nou sèlman pou kòb lekòl la. Menm si nou ap mache pye atè, pa okipe nou. Paske mwen menm, m la, m kwè nan lekòl la. Lekòl ap mete m deyò. Epi konsa, nou goumen, nou goumen, nou goumen, jiskaske vre, m pran, m sèvi de opòtinite parenn nan te ban mwen, avèk pa mwen, epi m fè katran, kote m pral fè staj, epi m soumèt memwa mwen, se yon pwojè de fen detid ke m te remèt nan inivèsite an. Men menm la ankò, m vin jwenn djòb, m al travay, te gen 2 ou 3 kou m te toujou dwe. Men sa k fè m pa t janm ka al pran, se te yon ti rès kòb. Ki te rete sou. Kounye a se pandan m pral travay nan dezyèm djòb mwen, epi se lè sa m pral gen ase de mwayen, mwen òganize m, m peye kou yo, epi m remèt kou yo, epi m pa gen kenn dèt, m pa gen kenn kredi nan Inivèsite Notre Dame. M soumèt memwa mwen, sa nou rele memwa pou yon pati fakilte, men mwen menm se, nou menm nan ki fè syans administrativ, se pwojè. Sa vle di se yon biznis. Ou montre yon antrepriz ke w kreye, ou imajine w kreye l, swa e pèsonèl, swa an sosyete nan kolektif, etsetera, epi ou remèt li. Donk se konsa mwen te fè etid inivèsitè mwen. Men, pou ide antreprenarya, mwen sonje lè m te piti, papa m ap prale lekòl avèk nou, ap prale nan jaden avèk nou, gen yon bagay ki te, gen yon bagay ki te make m. Papa m toujou ap di, gen nan nou ki parese, donk nou pa vle travay, kòmsi nou pa renmen sa l ap fè a. Lè m te di papa, mwen, m pa renmen sekle a. Timoun ke m ye, menm tou pèp yo pa kale m wi, men m te gen yon sans ki di, m pa renmen sekle a. M pa renmen fè sekle ak men m, men m renmen sa w ap fè a. M di rèv mwen, se pou m fè kòb demen maten, epi pou m fè kòb mwen fè sa w ap fè la san m pa mete men m. Petèt m te ka gen yon 12, 13 an. Waw. Enben, se sa k fè, tout pandan m nan fakilte, nan segondè, sa toujou nan tèt mwen. Kisa m pral fè pa rapò a jan m wè paran yo ap pase mizè pou wè si nou a pran le pain de l'instruction pou nou fè etid, kisa nou menm pral fè ki ka satisfè paran m? Se te sa ki motive m. Tout lè m nan segondè, tout lè m nan inivèsite, se sa. Ok? Donk, c'est ainsi que m p ap janm bliye, m te gen yon bagay, yon kou e yon kou e videyo e fotografi m te pran, se te sa ki ta pral premye fè m kòmanse fè kòb. Se te yon vakans, m te, se yon challenge, paran vle pou m al lakanpay, depi lekòl fini ale alakanpay. M di non, mwen m pral pran, pwofite de vakans sa pou m gon bagay nan tèt pou m kòmanse ka fè kòb chak vakans. Paran pa dakò, yo di m se parese, mwen m di m ap pran. Se kòmsi m soti yon ti rebelyon pandan m gon objektif. M gen gran frè k pa t wè sa, yo yon ti jan imilye m pou sa. Men se lè m pral loreya, lè manman m pral vin nan gradyasyon, donk yo ta pran 5 loreya, mwen menm se premye dè 5 loreya. Manman m ap gade pitit li, manman m toujou di sa, li renmen pitit li k ap ranje vès yo, epi sou podyòm nan, epi se lè sa manman m santi yon lòt bagay, kòmsi l pa regrèt, manman m gen yon lòt sous yon lòt sous denspirasyon ki vini ki di pa regrèt, erezman m t al fè sa. Waw. Donk se la m te di men bagay ki pral kòmanse fè m fè kòb. E m te kòmanse fè repòtaj foto, repòtaj videyo, jiskaske nan klas, lè m te nan klas segond e reto, pwofesè ki te konn ap fè klas foto e videyografi an, misye ta pral kite Ayiti, li vin Etazini, enpi yo di fòk yo jwenn yon moun ki ranplase l, enpi yo tou ban m fè kou foto e pwofesè, m ap, on ap vin pwofesè anndan lekòl la. Antre parantèz, aprè emisyon sa, m ap tou voye papye pou ou, paske n ap rekrite kameramann, editè. Alò fòk nou di mesye Dalencier tou se kolaboratè nou, nou travay ansanm nan HBA. Lè m te di paran yo, nou pa bezwen okipe nou menm si nou wè m pye atè a. Voye ti kòb pou m peye a. Di m sa w vle, ou an Ayiti, ou nan ou nan yon fakilte kote ki gen anpil jèn. Wi, wi, son lòt bagay. Wi, wi. Donk, paran yo, anpil nan yo gen mwayen, yo sot nan gwo lekòl. Alòske ou menm, non sèlman ou soti lise, konprann ou? Se sa, ou sot lise, epi kounye a la, w ap bay ratman, w ap rate kou. Donk, la deja. Fò gon pwotokòl ou kenbe. Egzakteman. Men ki sa k te konn fè mwen menm m te ka siviv, swa m jwenn ti kòb pou m achte pou netwaye soulye m, ti kòb pou m lave rad mwen, enben se paske mwen te konn ap bay timoun leson. E lè m bay timoun yo leson, yo pa t konn ban m kòb, men kèkfwa paran yo konn ban m yon pòte ekonomi, m te ka di, ban m manje. M te gen nan manman yo machann manje. Lè m ba yo leson, ban m manje, sa te ede m kèlkefwa. M pa konn mande yo non, men volontèman, yo fè l. E sa te ede m. E sèt ensi ke lè m pral, pandan m di w m te fè, lè m fin fè filo, m pral nan inivèsite, menm paran sa yo, yo tcheke kou pou mwen pou m al fè nan klas segondè nan plizyè lekòl lavil la. Sa vle di tout pandan m nan fakilte an, m ap fè, m ap anseye kou nan plizyè nivo, nan plizyè lekòl. Pa egzanp, li te gen enstitisyon Guylaine de Resano ki te nan vil Kap Ayisyen, te gen Enstiti Sen Lwi di Kap Ayisyen, m te anseye nan plizyè nivo, jiska nivo filo nan yo menm. Donk, san m pa bliye, lè m pral fini kòm inivèsitè, m ap travay nan ONG, m ta pral anseye ankò nan yon lekòl pwofesyonèl ki te rele Centre Familial Bethany de Piyon. Donk, se yon lekòl sekretarya bileng, kote m ta pral anseye matematik e answit kontablite pou moun sa yo nan lekòl la. Kounye a la, ou se yon pwofesyonèl akonpli, w ap fè kou nan lekòl, w ap travay, ou nan ONG, ou vin kreye, pale nou pati rankont ou avèk madanm ou pou vin kreye fanmi ou avan menm ke ou vin kite Ayiti pou vin etabli w Etazini. Trè byen. M ta pral rankontre ma très chère. Donk, Ta rèn. My queen. M ta pral rankontre li. Se Adèle Rose, donk sètènman li pral koute, li pral koute. Chapo k ap gade nou la. Li pral koute sa k pase. Sa k pase. Donk nou ta pral rankontre, se lè, aprè dezyèm djòb mwen. Premye djòb mwen, mwen aprè m sot nan inivèsite, kòm pwofesyonèl, sa m te etidye nan inivèsite, se te ofisye de kredi. Nan yon antrepriz ki te rele, ki toujou la, ki rele yon koperativ, ki rele Caisse Populaire Fraternité, Cap Haïtien. Donk, mentnan, lè m vin pa nan djòb sa, dezyèm djòb mwen ta pral nan, aprè konkou, m te loreya ankò nan konkou sa, m ta pral gen yon pòs kòm administratè nan ONG sa. Donk, se de la etan lè m vin nan konkou a, nan peryòd sa, bagay yo te trè konplike pou mwen ekonomikman, paske m te kite a la kanpay, m te gen yon lòt mennaj nan vil la, men ki t ap ban m pwoblèm, epi an mwen menm m te gentan kite a mennaj sa, epi se an divòs mantal sa ke lòt, de lòt moun nan, epi m vin kòmanse difisilman nan ONG a, e m sonje madanm mwen, pa kiryozite sa l te konn tande ap di de mwen nan zòn nan, paske m pa t yon nèg ki te chita Piyon vrèman, men li menm tou, li te lekòl Pòtoprens, men li tande ap pale de Dalansye, Dalansye, petèt pou disiplin li, petèt, ou konprann? Epi, lè l te vin wè moun yo di ki Dalansye a, li pale avèk yon madanm, yon majistra ki rele Kouya, e ki rete anfas kay manman m, li planifye avè l, yo fè yon sèn pou di kòman pou l mete l an kontak avèk mesye Dalansye sa a. Èske w konprann? Epi se yon sware, te sizè, te ka nan sizè, setè di swa konsa. Kay li kole ak kay manman m. Men mwen menm, m pa te yon etranje nan zòn nan paske m pa te rete vrèman alakanpay. Pòt frape, epi madanm majistra a, li mande pou manman m. Manman m ki rele Fediane, epi di, Fe, gon moun ki ta renmen wè Dalansye wi. Ou konnen paran alakanpay ki gen disiplin, manman m kouri vin kote m, li di m, èske m mèt di l sa? Entèl wi, èske m mèt di l? Mwen menm ki pa t konn pale a moun nan, m di, bon, pa gen pwoblèm non, yo ka fè l. M ap pale avèk li wi. Se la etan dam nan m soti. Men ou potko gen okenn enfòmasyon sou li. M poko gen ankenn, m poko janm te pale avèk dam nan. Se premye fwa m pral wè l, premye fwa m pral pale avèk l. Pa bliye m di w nan peryòd sa m gen yon peryòd solitid, ke m pral kòmanse yon djòb, ok, m gentan loreya nan entèvyou, m konnen m gen djòb la, djòb la kòmanse, men m timid a la kanpay la. Paske te gen tansyon politik, m pa t fin alèz, men m te prè pou m pale avèk li. Petèt se yon sòt de âme sœur, petèt yon moun ki te ka konsole m tou. Nou pale, monchè, se konvèsasyon an te vrèman friktyez. Se kòmsi se yon moun te gen dèzane m te konn pale avèk li. Sa rive. Men, de pa de stil mwen, pa nèg ki renmen mande moun telefòn. M pa janm renmen fè sa. M pa konn pou ki rezon. M pa janm mande telefòn. A mon grand étonnement, m pa t dòmi kay manman m. Lè m pral dòmi kote, nan kay kote m te ye, distans pou m rive, m tande yon moun ki rele m. M mande kiyès sa? Li di m se Adèle Rose. M di ki, kòman w fè gen telefòn mwen? Malgre m sot pale avè li pandan yon bann tan, men m mande kòman l fè gen telefòn mwen? Paske ou pa t mande m ni, mwen menm tou m pa t mande w pa w. Li di m, a m te genyen l, paske se te yon long istwa, de bagay konsa. Donk, paske li, m pa bliye, m te di te gon, yo fon planifikasyon. Ya, li te gentan mennen envestigasyon sou ou. Enben, se la m pral rankontre avèk li, ke difisilman, paske manman m te abitye avèk yo, paran li, men te pral gen lòt ti pwoblèm. Paske m kwè nan kapasite manajeryal mwen, m di depi w ka fè m favè sa, pa reponn manman m, kèlkeswa sa l di w. Paske lè m di w manman m imilye, l di bagay vilgè. Wi, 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 wi. Ou konprann? Gen fanmi k ap voye monte. Gen tout vye koulè pwopo. Men sa k ta pral fè m ankò plis ensite bò kote dam sa, se paske rèv ke m te di, m te di papa m ke m ka fè a, lè m kòmanse mete rèv sa an aplikasyon, m kòmanse achte tè, plante kann, pou m fè sa m te di papa m ap fè ak kòb mwen an, epi m wè dam sa, se kòmsi se yonn ki te deja gen rèv la k ap ede m akonpli l. Donk nou gen menm rèv. Sezi wè sa, dam nan sot nan inivèsite Pòtoprens, nan UNICA, moun nan sot etidye syans kontab li, epi m wè l pran gwo chodyè ou konn wè moun yo fè konbit la, gen labou, m wè li pran l mete sou tèt li ak kouzin li, y al fè manje pou 15 moun ki t ap travay pou mwen alakanpay. Waw! Waw! Sa touche m. Pandan manman m m ap bay yo rèd bò kot manman m, yo pa vle, men mwen m ap gade. M pa fè dam nan pwomès, m pa janm, jiskaprezan, jiskaprezan dam sa, m pa janm te fè l pwomès. So se yon moun ki enpe poze, se yon kaprikòn, donk li, vyèj ak kaprikòn yo, yo match, yo match. Donk petèt stil li enpe mache avèk mwen. Donk epi li, l ap enpresyone m, l ap enpresyone m, epi se konsa, mwen menm m pa janm fè l pwomès. Chak aksyon m poze, li pran plezi nan yo. Li menm tou, konpòtman l, m pran plezi ladan l. Epi jiskaske nou gen relasyon sa. Mentenan, kounye a la, biznis nou ap mache. Men jiska kilè ou pral vin wè nesesite pou kite fanmi w, pou kite pitit ou, pou oblije met kò w deyò jiskaske w vin tonbe Ozetazini? Nan yon fowòm ke òganizasyon ki rele Partners Worldwide t ap fè avèk tout, avèk anpil komèsan atravè tout peyi an Ayiti, yo te envite, e m te ka di, òganizasyon ke mwen menm te sekretè jeneral li an ki rele PAPI an, yo te envite nou tout nan fowòm ekonomik sa ki t ap fèt a Pòtoprens, nan Decameroun. Enben, se pandan m te la a, zen pete, y ap chèche m politikman, pwoblèm, si m pa jete m, y ap tiye m, etsetera. Istwa a trè long, si m vle rezime l konsa, men se la m vin wè m pa gen wout pa bwa, donk m jete m Sendomeng. Ou vin tonbe isi. Men m te panse ke m te kapab toujou retounen, paske mwen m renmen peyi m. M renmen peyi m. Antre gimè, mesye Dalancier, li te yon ansyen fiti kandida pou Piyon, pou... Paske w di m ou te trè aktif nan politik la. Nòmalman, wi se te sa. Paske men fò w gen yon sètèn baz. Baz yo soti dorizon divè, piske m te anseyan nan lè m ap fè klas. Wi, donk ou te gentan, ou te gentan gon piblik. Moun. Ah wi, wi. Donk, mwen te nan, keseswa lè n al fè yon fowòm avèk gwoup papi, gwoup Kòmanse ap fè dè zide, wè ke fò bagay yo chanje. Wi, fòk pa gen politik san ekonomik. Èske w konprann? Sa vle di chak fwa w ap fè kritik ekonomik, w ap rantre politik ladan, se pa tout moun sa fè plezi. Egzakteman. Alò, sa k fè m di w sa, se paske bon, sitou an Ayiti, mwen menm ki fè plis de 12 a 15 an ap travay nan medya leta, mwen fè plis de 7 an ap travay pou Nasyonzini nan atravè MINUSTAH Ayiti. Donk, sitou lè gen eleksyon, mwen swiv anpil kijan senaryo an ye. E le pli souvan, moun ki te eli deja, ki ale k fè yon manda k pa t fè anyen, lè gen ti jèn ki vle parèt avèk dè zide, e yo wè ki gen petèt plis konpetans pase yo, se pi grav erè pou fè pou gen tan al deklare avan eleksyon. Bon, se te sa k te challenge lan menm. Enben, ta pral gen anpil pwoblèm ke nou di anpil nan ansyen yo echwe, mentnan se plas a la jenès. Ah non, erezman pou ou, paske non yo pa bon, non yo pa bon pase. Malerezman, se konsa politik peyi nou te ye. Donk, nèg yo chita la, yo pa janm fè anyen. Epi yo sèlman sanble kòb, lè pral gen eleksyon, pou eseye itilize lajenès ankò ki pa gen anyen petèt, yo ba yo 1000 goud, ti ba yo, ba yo zam, epi lè gon potansyèl kandida ki vle parèt anfas yo, yo touye tèt nou depi alavans. Bon, se te sa. Donk, sa, malerezman, erezman pou ke Bondye te pèmèt ke yo pa t gentan atenn ou, ou jete w. Bon, mentnan, ou rive Ozetazini, piske yo gentan fè nou siy ke lè ap avanse sou nou, kijan sa te ye? Debi w, èske l te fasil, ou rive Ozetazini, èske w te gentan gen fanmi w ki te gentan pare chita w? Kòman sa te ye? Monchè, m pa vle bay twòp detay, mwen m pral eseye brèf. Wi. Men ba nou zen an, ba nou zen an tou. Depi lè m tonbe Sendomeng lan, paske di m sa w vle, si w pran fuit pou, paske ou gen pèsekisyon politik, pa egzanp, enben di m sa w vle, li gen yon bann preparatif ou p ap gentan fè. Gentan fè, jisteman. Moun ki te ban m ide pou m te rantre, kòm m te gen viza, alò m te gen viza, m te gen viza Etazini, men m pa t wè nan tèt mwen vin Etazini vre. Paske m te toujou vle tounen lakay mwen, al tann bagay yo frèt pou mwen. Men kòm moun yo toujou di se mwen y ap chèche, mwen y ap chèche, m vin di petèt madanm mwen ka yon ti jan, malgre yo te sibi pwòp bagay pa yo, men m di, kòm se mwen ki nimewo 1 an, si m pa la, ka gon ti, ka gon ti, epi se la m jete. Men, moun nan te di m, m te di l m pa gen kòb, men li te di m, m mèt rantre Sendomeng, li ka fè yon jan pou mwen, pou m ta jwenn yon ti kòb pou m ta rantre Etazini. Li di m l ap fè m pase pa Meksik, mwen m ap tann. M fè 9 jou ap tann, li koupe kontak avèk mwen. Waw. Ou konprann? M pa janm tande l ankò. Li te di m jodi pou demen, pou m, l ap fè m rantre, m pa janm tande l. Donk, m pa bezwen di w, pwoblèm pran m, pwoblèm pran m. Kounye a, m tonbe nan fè kontak, fè kontak, Ou pa ka tounen lakay ankò. M pa ka fè bak, m pa ka avanse, malgre m gen viza ameriken nan men m. Epi se konsa, yon moun, lè m te fè premye vwayaj mwen isit, ke m te ede l rezoud yon pwoblèm, Sa fè kapasite w pou manajyal mwen te bon, m te ede yo rezoud yon pwoblèm, se li ki pral ede m achte tikè. Ok. Epi ede m achte tikè, m rantre Etazini. Rantre Etazini, lè m rankontre ak moun sa ankò, monchè, misye, li pran lafwit pi rèd. Kounye a, m pa gen, m pa te gen ni manman, ni papa, ni kouzen, m di lage m nan, fè m jwenn yon legliz ayisyen. M kòmanse pran imilyasyon. Pran imilyasyon, sa pa vle resevwa w, sa pa vle resevwa w, m di mennen m nan yon legliz, menm legliz yo pa vle, pa t vle resevwa m. Waw. Paske m rive nan èpòt depi 11 è, m pral resi jwenn mete m kò m yon kote, resi jwenn yon kay, bò 4 è pou 5 è yo, se yi bò 6, 7 è, m pral jwenn sitwayen ki te fè m fè m pwomès l ap ede m nan pakou Sendomeng lan. Donk se pa li ki te vin chache w èpòt? Non, non. Li te di m l ap vin chache m, m pa janm wè l. Kounye a, lè w èpòt lan, kiyès ki mennen w bò? Se premye, depi lè m te vwayaje premye fwa, chans pa m te gen, sovgade nimewo moun sa. Adrès, m te gen adrès ak telefòn moun, yon moun ki te prezante m. Epi lè m wè inèdtan, dezèdtan pase, telefòn mwen dichaj nan èpòt San Diego. Ou pa konn moun, ou pa konn pale lang nan. M te ka di, m te ka di yon good morning. Epi m di, bon, m pral itilize good morning ke m genyen an, paske m t ap travay nan ONG, pa bliye m di w m fè 4 an ap travay kòm ONG, m ap fonksyone avèk entènasyonal, m te gen bòd Ya, gon minimòm kanmenm. So, m gon minimòm. M di, m fouye nan valiz mwen, m di m jwenn adrès la. Epi m di, ban m eseye soti deyò, paske m pa t konn pran ni taksi, ni avan. M di, ban m soti. M pale ak taksi, taksi mesye, sitou afriken yo. Epi m di, men adrès la, èske yo ka mete m la? Yo di wi. M p ap janm bliye sa, m te gen anviwon 100 e kèlke dola ameriken nan pòch mwen. Distans pou m rive yo tèlman vire, vire. Kòb la pase. Kòb la pase. Lè m resi jwenn dam ki yo te prezante m, ke m te konn adrès li avan an, dam nan di m, mari l pa dakò. Mari l se yon Ayisyèn, wi. Li di m mari l se kiben, mari l jalou, e m wè nèg la vre byen move. M pa byenveni. Yo ofri m manje, m di, m pa gen kè. M grangou men m pa gen kè. M ta met manje sa nan vant, paske dizon deyò depi maten. Wè, ou fatige. Nan lè sa, m pa kapab. M di kè m pa pèmèt mwen pran ti manje. Menm sitwayen sa ki te di l ap ede m nan, dam nan fè l vini jwenn mwen, enben lè misye vini, misye, m di mennen m nan nenpòt legliz ayisyen, paske m pa t konnen yonn. Mennen m nan nenpòt legliz ayisyen. Epi, misye al mennen m lakay yon pastè ke m pa fè pèsonalite l. Men pastè sa te gen yon kwazad de lè yon semèn. Enben, lè yo pa la, pastè a genlè, y ap veye lè pastè a fini. Men kòm moun sa se yon kat make li te ye pou pastè sa, e pastè a sispèk, misye gon moun avè l ke li poko konnen. Lè kwazad sa fini, pastè yo pran machin yo, yo kouri. File. Men misye entèlijan, li fè yon kou entèlijan, li kouri dèyè pastè, li kouri dèyè pastè. Nou pral resi jwenn pastè yo bò zòn minwi. Donk, rive 11 è nan maten. A di, wè, tout tan m kanpe, m ap tann kwazad fini. Nou kouri machin, epi nou vin jwenn pastè yo kote yo kanpe pou achte bagay bò minwi. M pral resi met ti malèt mwen atè nan dèyè yon legliz bò zòn inè, dezè di maten. Men èske e nan etap sa a, kisa w di tèt ou pou moun ou te ye Ayiti, ou gentan kòmanse ap konstwi w, antreprenè, ou gen biznis ou, ou gentan fè yon non, epi pou w wè pou vin ap pran imilyasyon sa a, paske peyi w mete w deyò, men kounye w nan sitiyasyon, ou pa ka retounen lakay. Donk ou pa ka fè bak. Deyò deyò nèt. Kisa w di tèt ou? Èske w di tèt ou w ap bay vag? Ou dimwens ou di tèt ou, sa ap motive m pi plis pou mwen pèsevere, pou m pa fè bak? Se yon trè bèl kesyon, Jean Marc. Gen yon seri de detay la m pa ka bay. Men m ap pral rezime l konsa. Wi, ban m yon ti bwose l. Mwen wè les sept couleurs de l'arc-en-ciel nan tan sa yo. Paske m pase yon bann kote, m fè 2 jou la, m fè sesi, tèl. M pa janm te gon kote fiks pou m dòmi. Mwen dòmi kote, pou mwen menm, m te gen chyen m an Ayiti. M dòmi yon seri de kote isi ke chyen m yo pa t ap janm dòmi. Paske m pa t ap janm dakò pou chyen m te dòmi kote konsa. Men kòm m te toujou gen yon detèminasyon, m konnen m vini la, m ap reyisi kanmenm. Yes. E m sonje gen youn nan moun yo, se byen l t ap fè, menm si li pa konsa li ta dwe fè l lè w ap fè aksyon imanitè, men m ba l respè paske l te aksepte m malgre li. Èske w konprann? M respekte sa, m ba l respè a, menm si m pa fè pèsonalite. Men bagay yo te grav, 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 grav. Donk, men, m te, o pwen ke dènye diskisyon ke m ta pral gen pou m te separe avèk misye, m te di misye, menm si w wè m ap pase mizè konsa, menm dyab an Ayiti konnen mwen menm vin isit la pou m reyisi. Epi se jou sa m ta pral separe ak misye, e se la m kòmanse tcheke moun, tcheke zanmi, mande enfòmasyon, kòman m ka tcheke pou m jwenn avoka, etsetera, etsetera. Epi m kòmanse met tèt mwen deyò. Mwen sonje a yon sèten nivo, m ap mache nan lari a pye paske m pa t gen mwayen pou m peye bis, m pa te gen ankenn benefis sosyal, m pa gen food stamp, m pa gen anyen, m pa gen kote pou m dòmi. M sonje gen yon zanmi ki rele Carlos, se yon ansyen polisye, misye te konn moutre m ke li konprann pwoblèm. Misye ofri m 4 food stamp ke m al achte manje, men kote m t ap dòmi an pa gen twalèt, eskize m, li pa gen twalèt. Sa vle di m pa gen kote, m pa ka achte manje a vre, m pa ka pwofite l. Donk, anvan menm m rive la, m pase anviwon 11 mwa san travay. San travay, san ankenn benefis. Sa vle di, ou wè, m wè, m t ap mache yon lè, m di, èske se pa yon zonbi? Èske se pa mouri m mouri? Ke m se yon zonbi k ap mache? M di, ban m eseye tou, ban m gade, èske sa se yon moun tout bon? Donk, m santi m mal. E m sonje yon lè m te menm di, men papa, kote, kote w ye, hein? Kote w ye? Ou wè sa k ap pase m, poukisa w pa ede m? Donk papa m ki mouri nan asasinay, bagay politik, bagay, wi. M revni a papa m pou m di, ede m! Ede w. Ede m. Paske m pase 11 mwa ap soufri. E petèt se nan 11 mwa sa m ta pral jwenn Haitian Bridge Alliance ki ta pral ede m fè kèk tradiksyon de dokiman. Epi la yo te gade dokiman, yo di, oh, ou gen potansyalite, ou ta Notre Dame, ou fè syans, ou ka, sa w ap fè la, m di m pa fè anyen. Èske w, yo di, èske w prè pou fè volontarya, paske nou pa gen kòb, se yon bann jèn k ap mete yon inisyativ. M di, san pwoblèm. Men kote m pral jwenn Haitian Bridge Alliance, men la, kredi an, m ap voye l pou 2 moun, se 2 moun legliz, se pastè Ménard, e te gen yon madam ke m pa sonje non li, ki te mennen m bay pastè Ménard, ki te mennen m bay Haitian Bridge Alliance, pou yo te kapab ede m fè tradiksyon de dokiman. Donk, e se la m pral santi m moun pou la premyè fwa, m jwenn moun nan Haitian Bridge Alliance ki pale avè m tankou moun. Te gen yon ansyen sekretè, te gen madam Guerline, te gen vis prezidant lan, wi, ke m ap pwofite salye bòs mwen, donk, ke m gen anpil respè pou li. Chapo, chapo. E m vrèman respekte l pou lidèchip li, donk, e li gen yon lidèchip selon espri legliz, selon, m te ka di, selon lespri matènèl, paske se yon moun, se tankou se yon manman, se yon manman pou tout moun. Men m panse kèlke pa se yon kote edikasyonèl tou. Li, wi, li kote edikasyonèl, lè m ap gade jan papa l ki se yon ansyen moun ki t ap evolye. Ke n ap pwofite salye tou. N ap salye majistra. Bon retablisman tou. N ap salye majistra, bon retablisman. Manman madam Guerline, donk lè w ap gade moun yo, donk li gon yon pati, gon swit edikasyonèl ki fè l tip moun ke li ye. Ya, alò eskize m tout sa w ap di an la, se trè enpòtan, paske yo toujou di edikasyon nimewo 1 nan tout bagay, li vini lakay ou de manman w a papa w. Se vre lekòl lan fòme w, men lekòl lan pa edike w. Vrè edikasyon se parantal ou, se manman w ak papa w ki pou ba ou l. Donk si manman w ak papa w pa t fè travay sa a, kant ou w ap di an la pou manman avèk papa madam Guerline Joseph, si yo pa t ba l edikasyon sa a ki pèmèt ke li moun li ye an, ki pèmèt ke tout moun li rankontre, li respekte yo tankou moun, Donk, lekòl pa t ap bay moun, inivèsite pa t ap ba li l. An nou avanse, mesye dam, mesi. Wè, donk, ankò, m t ap kontinye pou m salye madam Carmelle, Rose, madam Marie Carmelle. Donk, se vis prezidant, se yonn nan moun tou ki te kotche mwen, ki te pèmèt mwen fè peryòd volontarya mwen avèk Haitian Bridge Alliance. E m sonje apre 11 mwa, bon, m ta pral vin gen kat travay kounye a. Donk, yo di m, y ap ban m, pandan m ap fè volontarya, yo di m, piske yo poko gen kòb, èske m ap kontinye fè volontarya? M te di wi, m ap toujou kontinye. M pa t lage l. E konsa m pral difisilman, paske m pa t gen mwayen pou m te menm peye bis, m te di w sa. Se yon ekip jèn gason ki te sot Brezil, nèg yo gen food stamp, yo gen bagay mwayen, yo gen bagay, yo gen kay. Nèg yo di, e ou, e ou Dallas, nou pral dèyè djòb la, m konnen w gen 4 è, e ou, ou pa prale tou? M di wi, ban m woule m la. M pwofite, m ale pami tout nèg ki t al aplike pou djòb la, enben se mwen sèl ki te genyen djòb la. M al nan entèvyou mwen avèk ti mo anglè m te gen depi Ayiti. Donk, m pase entèvyou a, m tou premye entèvyou, premye djòb mwen, m pral pase 4 an ladan jiskaske m demisyone pou m te vin bay plen tan nan Haitian Bridge Alliance. Waw, se enteresan. Mentenan kounya la, an nou antre nan pati ede moun sa a ke w ye jounen jodi an la. Paske w gen yon sètèn sansibilite ke m sonje yon lè w te di m, depi yon moun vin la a, depi l gentan antre nan biwo sa a, li vin mande yon sèvis, li pa ka sòti pou l pa jwenn yon bagay. Paske ou menm, lefèt ke w te pran pil brimad sa yo, si w te jwenn yon, si premye fwa w te tonbe, ou te tonbe nan biwo, yon biwo konsa ki te resevwa w, brimad ou te pran, ou pa t ap pran yo. Sa, ide, imaj, premye imaj yo toujou la. Jan yo te akeyi m nan, fò m fè menm bagay la, fò m pwodui menm bagay la. Chak m pale ak Miss Guerline, li toujou di kisa w wè kominote a bezwen. Donk, si l ap mande pou kominote a, enben, se pou l satisfè kominote a. Pou la premye fwa, e Madam Guerline, ki se fon, e m te ka di se founder executive, e direktris egzekitiv aktyèl, ta pral di, Mesye Dalancier, nou gen tèl bagay, tèl bagay k ap mache, e nou pral fè yon ti kontra ekri. Se te pou la premyè fwa sa ta pral sonnen yon ti kontra ekri an 2019 avèk kowonaviris. La, pou yon premyè fwa, m wè yon ti kontra ekri, depi 2019, sonje m di m kòmanse avril 2017. Ok. Epi, anviwon 1 an, anviwon 2 zan aprè, gen lòt aktivite ki vin ap evolye, e m sonje, Madam Guerline di, sonje wi, Mesye Dalancier, ou se premye, ou se premye moun ki pou al salarye. Sa vle di, pandan tout tan sa, yo menm tou, pa te gen okenn moun ki te gen yon salè. Ok. Donk, se mwen ki pral gen non sa, ki pral vin ak pòs sa nan ONG an, nan òganizasyon an. Epi se mwen tou ki pral premye salarye, premye anplwaye salarye nan òganizasyon an. Donk, la m te la a tit kowòdinetè, sa vle di kowòdinatè nan yon premye tan, lè m te nan ansyen biwo a. Donk, mentnan, de lè nou kite ansyen biwo a, nou pral nan yon lòt sant kominotè ki gen plis depateman, ki gen plis aktivite, ke nou pral vin fè apèl a plis pwofesyonèl. Donk, la, yo pral chanje tit kowòdonatè a mentnan an manedjè sant, an sant, manedjè sant, tout sant kominotè la. Donk, se konsa, e asansyon an li menm li te fèt. La, e m vin anplwaye a plen tan. M vin anplwaye a plen tan. Donk sa, m kwè depi an fevriye 2020, paske m te di w non, kontra a te fèt an 2019 avèk kowonaviris, men an fevriye 2020, kote yo di, Madam Guerline, m te di w, m te pwomèt ou, m ap fè w vin anplwaye a plen tan. E li chanbre jarenn, paske pou li se yon eksplwa, paske soti a zewo, vin gon ti kontra jis an 2019, epi sa l te di a l kenbe pwomès li, sa fè Miss Guerline se yon moun ke m bay anpil respè. Wa imajine w depi 2017, epi m toujou la, li kenbe sa l te di. Ou pa janm dekouraje. Pa gen kòb kounye a, m pa janm dekouraje. Li di, m ap fè w vin premye salarye. Premye salarye e moun ki ap anplwaye a plen tan. Ok. Epi nou ta pral gon aktivite avèk Wyclef Jean nan San Diego. Epi se jou sa menm, li di, Mesye Dalancier, m te deja di w tèl bagay, pou dat sa ou pa t, nou poko, yo poko fin mete w anplwaye a plen tan toujou. M di, yo poko non, paske mwen menm se yon nèg ki pa renmen mande, li te pwomèt mwen, se vre, m pa renmen anmède moun. Epi di, bon, apati jodi a, Mesye Dalancier, ou se anplwaye a plen tan. Se pwofite, pandan w di sa la, n ap pwofite salye tout staff HBA an ki ap gade show sa la, espesyalman Madam Guerline Joseph, papa li, manman li k ap gade show sa, e tout team ki nan lokal yo tou, Madam Deborah, Attorney Charlotte, Guerline, Vivi, e tout lòt staff yo, menm sa staff ki New York tou. Men antretan, ann tou rete nan HBA. Ki diferan sèvis ke nou ofri nan kominote a? Bon, pou Haitian Bridge Alliance, nou genyen e nou gen sèvis sosyo yo e nou genyen sèvis legal yo ke nou ofri. Donk, lè n, si m ta va bay yon de. Ekskize m manke boule limyè wouj wi, m bliye salye Josiane. M t ap oblije al refè show wi. Ou t ap nan pwoblèm ak Josiane wi. Paske se manman HBA. Si gon moun ki fè non HBA site plis nan San Diego, se Josiane. Paske se ou mèt di se yon manman lavi. Mwen menm ak Josiane se de moun ki pi ansyen. Ansyen, ok. Petèt Josiane te gen relasyon li devlope avèk Guerline de òganizasyon menm avan ke m te vini. Men nan biwo a pwopreman di, se te mwen ki te plis estab nan biwo. Donk, men Josiane, mwen Josiane se de ansyen, menm bagay la ki pa t Josiane poutèt pa l son referans ekri. Egzakteman, ki pa t gon anplwa nòmal, se jis aprè tou, se moun ki fè volontarya tou menm jan avè m. Ya, donk, se te konsa reyalite a. Se sa. Men wi, nou retounen nan diferan sèvis ke nou ofri popilasyon an. Wè, pou Haitian Bridge Alliance, nou kapab di nou plis okipe nou de, wi, alò, an pasan ke nou prezan, nou gen lokal mè nou, lokal mè nou ki, lokasyon mè nou ki nan San Diego, California, men nou gen, jan estrikti a monte a, nou gen des anplwaye atravè plizyè eta Ozetazini, e an plis ke nou genyen, nou te gen lokal nou tou, Mexico. Nou te gen 2 lokal, il fut un temps ke nou te gen 2 lokal nan Mexico. Nou toujou gen reprezantasyon nan Mexico pou asiste imigran ki an difikilte. Men nou pale de, nou gen sitou sèvis sosyo yo, e nou gen sèvis legal yo, si m ta vle rezime l konsa. Donk, pou sèvis, lè m di sèvis legal yo, an nou wè, nou ede moun avèk kesyon asistans nan tribinal, nou ede avèk kesyon bon, moun ki nan prizon, nou ede yo aplike pou kesyon kat travay, pou kesyon azil, e rezidans, e nan sant kominotè nou tou, nou ede moun yo, nou asiste yo, e nou, si m ta ka di l konsa, nou fasilite, jan Miss Guerline te ka di, nou fasilite yo aplike pou paspò ayisyen atravè e konsila ayisyen, e leta ayisyen ki Ozetazini. Epi tou, nou asiste yo tou avèk kesyon paspò timoun de paran ayisyen ki fè timoun isit Ozetazini, ki pa konnen kòman pou yo fè paspò, nou asiste yo, keseswa nan pran randevou, keseswa nan èd yo ranpli fòm yo, keseswa avèk entèpretasyon, nou èd yo aplike pou benefis sosyo, swa pou CalWorks, CalFresh, medikal, donk nou èd yo sa. E San oubliye, nou gen des aktivite ke nou fè avèk kominote a, e a la fen de chak mwa. Chak samdi, nan chak samdi di mwa, nou reyini tout Ayisyen, resòtisan ayisyen ki nan kominote a, kote nou fè yon get together, nou pataje sa nou genyen, nan sa nou genyen, swa m te ka di donasyon, diferan fòm de donasyon, jwèt pou timoun, se lè nou gen manje, nou bay manje, e nou gen daypè, tout fòm de bagay konsa, e nou fè yon update nan menm rasanbleman sa, nou fè update sou imigrasyon, depatman avoka fè update sou imigrasyon, e si gen lòt bagay nou eklèsi kominote a, nou fè fòmasyon pou biznis pou yo, paske Haitian Bridge Alliance dans le passé, li gon ekip moun ki pran fòmasyon, ke Haitian Bridge Alliance ba yo fòmasyon pou yo kreye biznis pa yo. Donk, se sa k fè w nan angajman kominotè sa yo, nan seremoni sa yo, nan KYR sa yo, w ap toujou wè Genyen yon ribrik kote yo pale de biznis, kòman pou mete, kòman pou kreye biznis ou, kòman pou rann biznis ou legal, kòman pou peye taks ou pou pa nan pwoblèm avèk gouvènman ameriken, etsetera, etsetera. Donk se konsa reyalite a ye. Trè byen, mesye Dalancier. Medam e mesye, la nou pral fini avèk dezyèm pati emisyon an, kote ke nou te wè, alò premye etap lan si w apèn branche, kote mesye Dalancier t ap eksplike de vi li, kote li sòti, kijan li grandi, etid primè, segondè. Dezyèm pati emisyon nou te wè ansanm avèk li, etid segondè, tou antre nan etid inivèsitè li, kote l ta pral demare karyè li, biznis li, e jiskaske l ta pral deside kite peyi Dayiti pou vin tonbe Etazini, peripesi ke li pase jiskaske li vin tonbe nan enstitisyon sa ki se Haitian Bridge Alliance ki te kòmanse ap ede moun. Kounye a la li te antre kòm volontarya, kounye a la li fè ofis de manadjè, kounye a la k ap jere, k ap ede moun nan kominote an la. Nou pral pran yon dezyèm poz, n ap retounen tousuit, tounen n tounen, jan nou te anonse l lan, piske nou toujou ap swiv tout kòmantè yo, gen moun ki te toujou mande nou pou nou fè yon ti update sou sa k ap pase an Ayiti, sou sa k ap pase nan entènasyonal lan. Sa, nou pral wè l nan twazyèm pati an, lè nou tounen. Rete branche, à tout à l'heure. Medam e mesye, nou retounen pou twazyèm e dènyè pati emisyon Sa k Pase, kote ke nan atravè pati sa a, nou pral gen posiblite pou nou fè yon bwosaj sou sa k te plis domine aktyalite, swa an Ayiti, swa sou HMI lan, e menm nan entènasyonal la. E petèt sa n ap tou gen yon reyaksyon de mesye Dalancé Dalegrand ki ansanm nou, ki avèk nou la a, e alafen, n ap mande l yon mo, yon mesaj, epi nou fè mo de remèsiman. Alò, fòk nou di ke nan tout dènye jou sa yo la a, an nou ale an Ayiti, youn nan bagay ki te plis a la une, se ke èske nou kapab di sa se une bonne note, piske nou konnen ke vwayaje an Ayiti sè dènye tan pa fasil, èpòt entènasyonal Mariga te fèmen, se kounye a la moun oblije transbòde o Kap Ayisyen, e de Kap Ayisyen kounye a la kèlkeswa kote w lòt kote w prale ou oblije pran ti avyon, swa pou lago dan le sid, swa pou lago Jeremi etsetera. Men semèn dènyè, nou te wè, nou te tande nan nouvèl, e selon s ki te rapòte nou pa youn nan ajans fyab ki se konfrè nou Luckson Sainvil, te rapòte ke gen yon konpayi ayeryèn ki se IBC Airways ki te fè premye vòl inogiral li semèn dènyè de Miami vè Okay. Èske m kapab di deja moun Okay yo rejwi, moun nan Sid yo rejwi? Donk si yon moun ou prale Jakmèl, ou prale Okay, ou prale Jeremi, de tan Miami, ou pa bezwen desann Kap Ayisyen ankò, atravè IBC, byen ke se pa yon gwo avyon, se pa yon gwo Boeing, men kanmenm, se deja kèlke choz. Enpresyon w sou sa, Mesye Dalancier? Bon, se enpresyon m sou rèv sa ki tounen yon reyalite, menm si se yon pwojè, se, mwen di se toujou yon pwojè. Se de pwojè ke m te konnen ki te la, yo t ap travay depi sou gouvènman Martelly. Depi ki te ankò gen yon pati travay ki te fèt sou gouvènman Jovenel. Men malerezman, tibilans politik ta pral boykote, m pa konn si gen yon pati de kòripsyon tou ki ta pral fè pwojè yo pa rive a tèm, jan yo ta dwe rive a. Men finalman, nou te wè mesye KEP sa yo, malgre yo, ou konprann, yonn ta pral pran inisyativ ki te jwenn anpil kritik, men kanmenm yo kòmanse avèk aktivite sa de IBC. Nou, mwen panse se yon trè bòn inisyativ di fè ke yo mete, sa vle di yo aktive rèv la. Pèmèt yon premye vòl fèt, yon dezyèm vòl fèt, e menm kwè yo nan twazyèm vòl kounye a. Gen aspè ekonomik lan tou, paske dè ke gen biznis k ap mache, se yon atou pozitif. Non sèlman moun fonksyone, moun fè kòb, leta tou an reyalite, menm si yon ti jan, m te ka di, gen moun ki t ap di banzanman, yon ti jan m pa konn tèm nan, m pa vle di tèm nan, yo pa sousye de responsablite yo, men Leta, si l te sousye de responsablite yo, enben, yo te sipoze a de men pran pwojè sa pou non sèlman kontinye devlope èpòt la, kreye plis enfrastrikti nan èpòt la, pèmèt plis lòt konpayi vini pou gen kesyon konkirans, pou lè gen plis konkirans, sa pwoteje bous konsomatè yo. Ok. Wi, paske m t ap tande youn nan entèvansyon ke lè yo te mande youn nan responsab IBC yo kritike an, li vrèman egzostiv. Wi. Men le fèt ke l te avanse kòm agiman ke le fèt ke se pa yon gwo Boeing, donk m kwè yo limite mwens ke 100 pasaje. Donk, e kou antretyen avyon an, gaz, etsetera, donk sa vin pèmèt ke kou an oblije elve. E le fèt ke yo pa gen vòl tou lè jou sur les kay, donk ki vin fè ke kou tikè an te vrèman. Tout à fait. Tout à fait. Men m panse si jan w di an la, gen lòt konpayi ki wè gon premye ki fèt, kounye a ka gen de twa lòt konpayi ki mete le cap sur les kay, donk otomatikman m panse ke ka kab gen yon rebalansman nan pri tikè yo. Ok. Bon, mentnan nan HMI lan, nou te wè te sot gon, te gen anpil pale anpil sou tout rezo an, paske defwa m toujou ap swiv sa k ap fè la une sou Facebook, sou TikTok, sa moun yo ap di, paske Ayisyen se yon pèp ki konsome zen anpil. Donk mwen menm toujou gon bagay, depi m pase sou paj Facebook, mwen y ap pale de li. M al sou TikTok, y ap pale de li. Donk fò m al pote kiryozite pou m konnen what's going on. Se Klass, fòmasyon Klass ki se yon gwoup konpa, ki sòti yon, ki gon albòm k ap men, m kab di k ap mennen, ki trè enteresan, ki gen nan tèt li Maestro Richie Herard, ansyen mizisyen Zenglen, ki te fè 50 ti non, ki te fè non l deja. Misye te menm bay tèt li se Master Maker, paske tout atis ou voye devan Maestro Richie, Nèg sa fè l tounen yon jeyan. Gracia pase nan lekòl misye an. Reginald Cangé ki Zafèm kounya la, tout moun sa yo pase nan men Maestro Richie e yo eklate. Enben, te gon polemik, malgre tout bèl albòm Klass, men gen moun ki te toujou, ou konnen fanatik, Klass poko ka fè menm jan Messi, yo te di depi Messi poko ka chanpyon di mond, se ti jwè klèb. Klebè. Klèb. So, se menm bagay la pou Klass, le fè ke yo tou di Klass se ti djaz k ap jwe bal, ki poko ka, ki sa l fè? Li poko fè gwo tounwa. Ebyen Klass t al leve yon, tante leve yon defi. Adidas Arena se youn nan pi gwo stadium an Frans. Donk, e m kwè ke se premye djaz ayisyen tou ki vin jwe la a. Yon stadium ki, alò, se yon espas ki fèt pou sa, pou konsè, etsetera, ki ka kenbe apeprè 9000 moun e plis. Men ou konnen, standa pou sekirite, menm lè l ka pran plis, men y ap jere yo di w se 9000 moun. Pou yon djaz ayisyen ki p ap jwe Ayiti, pou l ale pou kont li, se pa festival, hein, pou l ale pou l fè 9000 moun sòti. E youn nan bagay ki te pi enteresan, se ke m t ap swiv sou rezo an, gen anpil fanatik ki fè le deplasman, peye, k ap viv Etazini, lòt kote, peye tikè pou y ale an Frans, peye otèl pou y al sipòte sa k ap fèt lan. E mesye yo pran tout dispozisyon, yo motive tout bagay pou yo motive. Nou p ap di ke te, se te foulay eklate, men kanmenm, nèg yo te leve defi an. Anndan te foul ak moun. E youn nan bagay ki te remake m, se ke youn nan djaz, paske depi nan djaz te toujou gen polemik, ki toujou anfas Klass, se maestro Arly Larivière, ke pa, fanatik Nu Look toujou nan, tout ti jan nan frape, pa m pi bon. Toujou gen bif. Men bif la pozitif, wi. Maestro Arly Larivière te fè yon tweet pou l te felisite maestro Richie e Klass dans son ensemble pou eksplwa sa yo fè a. Sa se te apresyab. E m panse ke mesye yo tou te delivre, paske si w moun al gade live yo sou entènèt lan ki disponib sou YouTube, yo te delivre machandiz lan. Spektak lan, mesye te bay yon bagay ki potab, e listing ke yo te fè, tout mizik ke yo te egzekite yo, piblik lan te apresye l. Nèg yo al dèyè de seri de ansyen hit. E mesye yo tou te mete konpa dirèk a lonè nan anivèsè 70 ans du konpa dirèk. Yo te entèprete de mizik tankou DP Express, Scorpio, Tabou Combo, plis ansyen mizik pa yo. Donk, yon moun ki te fè le deplasman, ki t ale nan pwogram sa, li te enjoy li. Donk, yon ti, petèt, ou gen dwa pa twò fanatik konpa, men yon ti enpresyon, kisa sa di w antanke Ayisyen, lè w ap wè ke nou menm gon nivo entènasyonal ke nou menm nou vle foule kounye a la, kisa sa di w? Bon, mwen kontan e kesyon pou sou enpresyon mwen. M pa yon moun, pa bliye m te di w nan entèvyou a, m pa yon moun ki jij jenès mwen. Men m sonje m t ap fè galantri pou yon premyè fwa, lorsque j'étais en Haïti, dans ma commune natale, m te mennen girlfriend mwen, m te mennen l nan Disip. Oh, Disip, ok. Wi, se moun legliz li ye. Ok. M te di ke m pa jwi jenès mwen. Kesyon politik fè m pa jwi jenès mwen, men m pral fè yon bagay espesyal, m ap mennen w nan Disip. M te mennen l nan Disip. Sa vle di pou montre w ke m te toujou koute mizik ayisyèn. M pa ale al danse nan pwogram yo, men m konnen anpil mizik ayisyèn. Donk, mwen menm sa m ta pa, an patan, m ap di deja se ayibobo pou HMI la. Ayibobo pou le konpa. Ayibobo pou mizik ayisyèn. Se sa m ap di an patan. Men, paske lè w pran de gwo djaz tankou New Look, ou pran ansyen Zenglen de Richie, ou pran Klass de nouvèl vèsyon Richie e ses compagnons. Donk, kèlkeswa, pou m site sèl gwo gwoup sa yo, si m pa vle fè yon retwo, ou konprann? Donk, mwen panse yo fè anpil travay pou nou felisite, e pa sèlman, m pa wè kote bif la, paske lè w nan mizik menm bif la, li fè gwoup yo avanse. Li fè mizisyen yo fè plis efò. Travay plis. Li fè fanatik yon gwoup ou yon lòt motive pou al patisipe. Donk, il y a le côté positif nan bif yo, nan, se yon fòm de challenge menm. Pa gen antrepriz san challenge. Se sa m aprann nan syans pa m. Se pou l gen challenge menm. Pou ka fè w avanse. Mentnan, ou menm kòm antreprenè, se pou w pwofite de challenge sa a. Donk, se la ke mwen kwè ke, kèlkeswa gwoup la, ke l te rele New Look avèk Arly Larivière, m kwè ki soti nan Nòdès, nan Gran Nò a, keseswa l te rele Maestro Richie. E Maestro soti nan Nò tou, m kwè. Wi, Richie pou Kap Ayisyen, ankò, ankò nan Nò. M panse ikon sa yo, san n pa site, nou pa fè polemik, paske gon bann ikon, nèg, mesye T-Vice yo, mesye Djakout yo, nou pa ka bliye sa yo, tout lòt gwoup ki fè istwa mizik ayisyèn nan, sa ki abitye al fè remake konpa, al fè remake mizik ayisyèn o Zenit, sa yo ki abitye al fè o Zenit deja. Se mwen gen nan istwa ki abitye al fè Zenit. Donk, e fè Zenit, sa vle di reprezante konpa, fè bòn figi deja. Donk, mwen menm, m kontan ankò yon fwa avèk Klass ki fè sa jodi a ankò, se jis pou montre kòman HMI la, malgre tout pwoblèm peyi nou kapab genyen, pwoblèm politik, pwoblèm ensekirite, men nou gen anpil Ayisyen k ap chèche evolye, konprann, pou wè nan ki nivo y a reyose, y a leve drapo ayisyen an pi wo. M panse sa ta sipoze de bagay ki pou ensite lòt jèn, lòt Ayisyen, kèlkeswa peyi ke yo te kapab ye a. Trè byen, n ap pwofite di tou ke gen Rutshelle Guillaume, ki te gen lontan ki pa te sòti yon albòm, ki la semèn sa yo la an toune nan diferant medya, nou te wè l sou Carel, show Carel la, nou te wè l nan Guy Wewe, nou te wè l avèk Luckson Sainvil et d'autres ki ap fè pwomosyon pou nouvo albòm ni, ki se 12, ki rele 12 Era, ki gen apeprè 22 mizik sou li. E sou albòm ni an tou li gen plizyè featuring tankou Yòl Derose, tankou Wyclef Jean, tankou lòt atis. Donk, m panse ke Rutshelle ki se yon vwa feminin ki trè ekoute e ki pran plizyè pri entènasyonal tou, ki reprezante mizik ayisyèn nan aletranje. Donk, m panse ke se enteresan e yon moun kapab al deja, m kwè li disponib sou tout platfòm yo, sou YouTube, sou iCloud. Donk, yon moun kapab al gade, al tande albòm Rutshelle Guillaume. M panse ke la a, kontribisyon nou, apre sa, si gen kritik ou kapab toujou fè de kòmantè, men m panse ke lè yon atis pran tan l pou l pwodui yon bagay, omwens li merite pou a omwen al tande l, ba l yon like, pou ke, pou moutre l ke se konsa nou ka ba l love lan. Nou ka ba l love lan pou n moutre l ke se pa an ven ke l t ap fè dè nwit, fè dè sakrifis, peye estidyo, peye enjenyè pou l fè yon albòm, peye fotograf pou fè design, etsetera. Donk, m panse ke, e m panse ke l ap delivre yon machandiz ki vrèman akseptab. Mentnan nou prale nan entènasyonal lan rapidman pou nou, pou n kapab pran enpresyon tou. Nou konnen Ozetazini, semèn dènyè, se te eleksyon nan plizyè nivo, nan petèt pou majistra avèk gouvènè, se sa? Wi, te gen plizyè gouvènè nan plizyè state. Nan plizyè state, men nou konnen sitou sè dènye tan aprè eleksyon la, gen prezidan Donald Trump ki te rafle tout bagay yo la, ki gen depite, senatè, l pran tout, menm jij, li pase l fè, li menm se 2 kabès, li se 4 kabès. Li te pase l pran tout bagay, men depi kèk tan la tout moun t ap plen de stil de politik bra de fer avèk sitou imigran yo. Men m panse ke atravè eleksyon sa la, petèt genlè gon yon repons yo voye ba li, e youn nan repons ki genlè pa t fè misye twò byen, se eleksyon yon imigran nan youn nan pi gwo state ki gen Ozetazini, ki se New York, ki se Mamdani, e misye trè popilè, e depi menm jou yo te bay misye rezilta a, misye te fè yon deklarasyon, li te menm readrese yon mesaj dirèk avèk prezidan an. Yon enpresyon sou sa, mesye Dalancier? Bon, mwen panse, antanke yon peyi ki gen yon sistèm demokrasi, yon sistèm demokratik, donk, mwen panse se yon bòn, yon bòn choz pou la demokrasi Ozetazini. Donk, ki montre ke peyi sa a, si te pa t demokrasi, kòm yon moun, yon imigran, yon alien, lè yo di alien se yon moun vini, donk ou pa moun tè a. Wi, ou ka vin gen citizenship, ou ka vin sitwayen peyi an, men ou toujou rete moun vini. Epi kounye a ou vini, ou jwenn opòtinite, ou al lekòl, ou devlope e pwofesyonalize ou, ou devlope yon sòt de leadership, ou travay avèk kominote ou, ou vin rive nan nivo sa. Mwen panse se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Mwen se yon bagay ke m ta, m te ka di ke mwen felisite le kote de peyi sa ki bay tout grand opòtinite sa. Donk, wi li pat fasil pou mesye Mamdani, donk te gen anpil challenge, men dèfwa lanati gon jan l fè travay li. Wè, il est vrai que prezidan li menm se pa moun sa ke li t ap swete ki te pou vin maire de New York, men e lanati fè ke se misye kominote a mache avèk li e jiskaske yo mete l nan wo nivo sa. Yon moun ka di, a majistra, se pa gran choz. E li trè jèn osi, hein, 34 ans. Wi, se yon jèn, wi, trè jèn. Ok. Wi, li fè anpil pwomès ki poko ateri, men sa se yon evolisyon anplis nan politik amerikèn nan. Mwen panse nou menm kòm imigran, wè, kòm moun vini, se pou nou leve zye nou, pou nou gade de kote pozitif de bagay sa yo. Se pa sèlman ap ranse, bay blag nan lari, fè dezòd, non. Nou kapab tire pwofi nan politik amerikèn nan tou, menm jan moun vini sa yo, alien sa yo, yo menm yo tire pwofi, yo pran pòs. Mwen konnen gen des Ayisyen ki evolye konsa deja nan politik amerikèn. Donk mwen swete plis moun toujou gade jan degzanp pozitif sa yo pou nou avanse nan menm liy nan. Paske si yo menm ki moun vini, yo ka fè, yo gen 100, konprann, yo gen 100, yo gen souf, enben nou gen 100, nou gen souf tou, nou gen enspirasyon, nou gen respirasyon, yo, nou kapab fè l tou. Mwen se sa, se konsa m wè e sitiyasyon an. E bòn nouvèl pou tout moun ki o nivo de San Diego, fanatik de, ou konn jwe domino, mesye Dalancier? M pa fò non, men papa m te. Ou ka kole bout. Papa m te montre m kole bout. Ou ka kole bout. Mwen tou m pa twò fò men m ka kole bout. E papa m ki te konn jwe 3 7. E si mwen m ap pèdi m ka mete bout yo devan dèyè ou. So, gon chanpyona domino ke yo anonse nan San Diego, se edisyon 2025 sou inisyativ Baron Production, k ap kòmanse le 5 desanm 2025 lan la a. E gen plis ke 5000 dola prim a ganye. Se enteresan, hein? Oh! Bon, mesye ki konn jwe kole bout yo, ki konn frape yo. Donk, pou enfòmasyon nou kapab rele nan 619 399 12 24. Mesye ki fò nan domino yo, ou konprann, gentan rele pou pran plas, pou pran enfòmasyon, piske tounwa domino sa a ap demare 5 desanm. Epi n ap tou di tout moun ki vle sipòte inisyativ sa deja n ap di w byenveni. Deja n ap salye Baron Production, n ap salye Haitian Bridge Alliance, n ap salye kabinè Saint Jean Law Firm, e tout lòt moun, n ap salye Diara, Designer Barbershop, ki toujou mete nou fre, Kalilox Production, tout lòt zanmi ki vle sipòte mouvman sa k ap fèt lan la, ou kapab toujou ekri nou ou kontakte nou pou n kapab sipòte sa k ap fèt lan la. Se vrèman lè, mesye Dalancier, on dènye mo, on mesaj, kisa l t ap ye, trè rapidman. Mwen, on dènye mesaj, m t ap di mèsi a Sa k Pase ki te envite m jodi an. Nou espere ke se pa yon dènyè fwa. E n ap di ke tout Ayisyen ki gen chans ou rantre Ozetazini oubyen w al nan yon peyi kote w kite Ayiti, pou kèlkeswa sikonstans ke w te kite Ayiti an, pa souzestime tèt ou, pa souzestime konesans ke w te gen. Se ou ki pou chèche mete sa w te konnen an an aplikasyon. M pa janm vle tande moun di m, oh m te fè syans jiridik, m te etidye kontablite, m pa ka travay avè l. Non, se ou menm ki pou chèche valorize sa w te genyen an, petèt ou ka chèche mete valè sou valè sa w te deja genyen an, pou rann li itil ou, paske si ou tande m gen pòs manedjè, sesi sela, wi m te manedjè an Ayiti, ou konprann, men se menm konesans inivèsitè la, wi, se menm sa m te konn fè lè m te nan pòs an Ayiti an, se menm li m te vin fè isit, sof sèlman m te bezwen valè sou valè, m mete plis anglè, se ke Anglè m poko fin bon, men m ap travay sou li. Donk, pa di paske ou pa pale anglè, kòmsi ou te gentan pa konn anyen, ou te gentan pa t janm etidye anyen. Li pa bon. Kwè nan tèt nou, kèlkeswa sa w te etidye a. Menm si se yon bagay teknik ou te etidye. Ou te etidye mekanisyen, enben l ap itil ou. Ou te etidye kontablite, li ka itil ou. Paske ou ka pran yon kou anglè, epi ou jis al pran yon ti bagay an accounting isit la, epi li itilize w. Depi ou ka itilize yon lojisyèl tankou QuickBook, de bagay konsa, ou ka travay lakay ou, ou ka travay nan nenpòt antrepriz. Donk pa di m li p ap itil ou. Yon moun ki te etidye, ki te enfimyè an Ayiti, enben li vini, li met valè sou valè, li pran anglè, li ka setòp li. Ou konprann, li pa oblije al etidye CNE pou l, non. Li met valè sou valè, li pran anglè, li ka al pran yon klas e pou sa, epi li setòp, Fè yon mizanivo. Li fè yon mizanivo, epi li travay avèk enfimyè li. Donk, se chèche bon andwa, jwenn moun ki ka oryante w pou w avanse, pa janm souzestime kapasite nou. Vrèman, Mesye Dalancier, se te yon veritab plezi. Se vre nou ta renmen di plis, men toute bonne chose ont une fin. Donk, fòk nou oblije mete la, men m panse ke se yon premyè, jan w di an, se p ap yon dènyè. W ap gen pou retounen la nan nenpòt ki okazyon pou n kapab pale pi plis de petèt vi pwofesyonèl ou, de petèt HBA, pou nou kapab bay plis enfòmasyon avèk piblik la. Se yon veritab mèsi, m pa konn kijan pou m di w pou mwen, pou tan ou, ou konn te pase la ansanm avèk nou. E deja, m ap di w ankò, nan non tout moun k ap gade nou la, mèsi, mèsi du fond du cœur. E m panse ke bòn kontinite, e ou menm nan tout sa w ap antreprann, kontinye rete moun ou ye an, kontinye delivre enèji sa, mesaj sa w ap fè atravè kominote ayisyèn nan. Vwala, medam e mesye, se te mesye nou te gen avèk nou, mesye Dalancier Dalegrand, ki se manadjè HBA, Haitian Bridge Alliance, e ki se yon òganizasyon k ap ede imigran, ki ba yo asistans legal, asistans imanitè, ki depi w gen pwoblèm ou vini ou pa ka pa jwenn solisyon. Ki te ansanm avèk nou la, ki t ap fè yon ti koze, ki t ap montre nou lavi li, ki diferan peripesi ke li te pase, ki pèmèt ke, men malgre sa l pa t dekouraje, li pa t bay vag, li pa t di peyi m pa ofri m anyen, men l te goumen pou l rive jiskaske l sòti tèt li, men kounye a l gen posibilite pou l ap ede lòt konpatriyòt. Donk se jan de moun sa yo ke nou bezwen, se istwa motivan sa yo ke nou bezwen ki pou bouste nou. Paske m konnen chak moun, jan tonton m te toujou ap di, yon kalòt pou pran, pou tonbe. Men lè w tonbe an, fò w gen kouraj pou leve, pou di non e sòlda m ye, m p ap bay vag. M prale, sa k fè m pè an, fò m wè l. E jiskaske ou jwenn rezilta eskonte an. Mèsi tout moun ki t ap gade nou la. Pa bliye abòne, pataje l, epi kite yon ti kòmantè nan e anba tout pòs nou yo. Konsa nan pwochèn emisyon an, n ap kapab fè mye pou nou kapab fè w plezi. Se te ansanm avèk nou Jean Marc Poto aka Poto Mix pou emisyon sa k ap pase. Nou ba w randevou pou. pou yon lòt emisyon. A la pwochèn. Mwen renmen nou tout moun. Babay.